I get warn you. Si w pa fè buzz, pale de J-Life. Nan zafè fè mizik sou moun fou m ye. Isi G Mike. Well, yo. Tande sa. Purchase your tracks today. Live, Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Woo! Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Yo, yo, yo. Kounya pa pase kon smartphone. Ou pa bezwen nan kraze kon ka gon platfòm. L ka Galaxy, l ka yon iPhone. Tout moun nèt fin atis, tout moun nèt fin platinum. Men ou papa, yo egziste. Yon sèl kote, men se sou Facebook, frè. Reyini tout kote, se la pou mwen cheze yon sou al dous vre. Purchase your Gen moun ki like, ki konn bliye pase dwèt nan degrenn je. Ou gen moun k ap gade w, gen moun ki like, ki konn bliye lakay li pa netwaye. Gen moun k ap gade w, bagay sa pran lemonn. Telefòn mwen vibre a chak segonn. Bon entènèt ou fò gen onde. Ou ka gon view konsa tou ou ka gwonde. Facebook live, Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Woo! Purchase your tracks Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Yo. M pa gen pwoblèm ou live, men sa w pral di. Vire tounen ou live, anyen ou pa di. Ou pa menm gen anpil moun k ap gade, eh. Ou tou timid pa menm k ap pale, eh. Vire tounen se zen aran ak sadin. Tanto se sè Mona Hélène Géraldine. Patati patata, la blondie la planta. Nan Facebook live se moun sa yo k fè la une. Yo konn pase de ka view. Ou menm atis serye ou gen de twa view. Chak jou gen 1, gen 2, gen 3 new. Si w pa fè buzz, pale de tou pa gon view. Purchase your tracks Facebook live. Gen sa ki pa renmen m pa kontan k pral fache. Gen sa tou k ap renmen m k ap twouve m byen pale. Fò m di w byen, chak sa m chante, mwen menm G Mike kanmenm fò mesaj mwen pase. Yo, m pa kwè m gen anyen pou m fè ankò. M pran beat la pou mwen, m fè twòp atò. Zafè fè mizik sou moun fou m ye. Isi G Mike. Well, yo. Tande sa. Purchase your tracks today. Live, Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Woo! Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Yo, yo, yo. Kounya pa pase kon smartphone. Ou pa bezwen nan kraze kon ka gon platfòm. L ka Galaxy, l ka yon iPhone. Tout moun nèt fin atis, tout moun nèt fin platinum. Mèwi papa, reyini, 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 share videyo a, share videyo a. Facebook frè. Kot fanatik yo, kote sòlda yo, reyini epi share videyo a an granmoun. Ay! Sa se moman pa nou pou nou rele nan emisyon an pou nou pale ba opinyon nou, sa se moman pa nou. Yes. Telefòn mwen vibre a chak segonn. Bon entènèt ou fò gen onde. Ou ka gon view konsa tou ou ka gwonde. Facebook live, Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Woo! Purchase your tracks today. Live, Instagram live. Kounya chaje radyo. Share videyo a, share videyo a, share videyo a. Share videyo a granmoun, share li, share li, share li, share li, share li. Videyo a lage l tout kote. Yes! Sa se moman pa nou. Se la n pral pale, hein. Mona Hélène Géraldine. Patati patata, la blondie la planta. Nan Facebook live se moun sa yo k fè. Yo konn pase de ka view. Sa se moman pa nou. Serye ou gen de twa view. Chak jou gen 1, gen 2, gen 3 new. Si w pa fè buzz, pale de tou pa gon view. Oh yeah! Purchase your tracks today. Eh, moman fanatik pa nou pou yo rele, pou yo pale an granmoun, hein. Pa gen manti nan sa, hein. Yo, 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 yo. Mwen menm G Mike kanmenm fò mesaj mwen pase. Yo, m pa kwè m gen anyen pou m fè ankò. M pran beat la pou mwen, m fè twòp atò. Ou konn sa k pase? Just kite refren woule. Purchase your tracks today. Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Woo! Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Reyini, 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 reyini,. Se nan rad dous. Jèn fi ou pral pran konsèy. Se nan rad dous. Jèn gason ou pral pran konsèy. Se nan rad dous. Jèn fi ou pral pran konsèy. Se nan rad dous. Jèn gason ou pral pran konsèy. Ti medam yo reyini, ti mesye yo reyini, moun Ayiti yo reyini, Pòtoprens yo reyini, Sendomeng yo reyini, moun Kanada yo reyini, Etazini yo reyini, moun an Frans yo reyini, elèv lekòl yo reyini. Si w bezwen retire strès, fòk ou reyini. Si w bezwen konn sa k ap fèt, fòk ou reyini. Baby Cash on the beat. Rele fanmi, rele zanmi, vin tande zen an. Rele kouzen, rele kouzin, vin tande zen an. Nou lage, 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 reyini, ti medam yo reyini, ti mesye yo reyini, moun Ayiti yo reyini, Pòtoprens yo reyini, Sendomeng yo reyini, moun Kanada yo reyini, Etazini yo reyini, moun an Frans yo reyini, elèv lekòl yo reyini, ti medam yo reyini, ti mesye yo reyini, moun Ayiti yo reyini, Pòtoprens yo reyini, Sendomeng yo reyini, moun Kanada yo reyini, Etazini yo reyini, moun an Frans yo reyini. Se nan rap dous manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Se nan rap dous manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Reyini, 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 reyini. Reyini, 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 reyini. Rap dous pwèt nan kay la. An granmoun, an granmoun, an granmoun, an granmoun. Mezanmi, kòman nou ye la? E nou konnen depi wè m parèt la, mezanmi, mizik ap jwe, konprann, so emisyon kòmanse, gwo koze. Mezanmi, m lage yon pwav sou Facebook la, mezanmi, m pa ka konprann. M lage pwav la, m fin lage pwav la sou Facebook epi m ale. M tou di sa, Facebook mwen mete l cho lè m vle. Se konsa tou, lè m pa sou bòl, tout bagay frèt. E di jodi an la, m lage yon pwav sou Facebook la, mezanmi, moun yo se rele, konprann, se live k ap fèt, konprann, se goumen, pale anpil, yon pakèt bann bagay. M tou di nou sa, I am the king. E se pa mwen k chwazi non king nan non, se yo menm, e pèp la k ban mwen l. Mwen mete Facebook cho lè m vle. E pa sa? Bon. Avan kon, gen anpil bann moun ki ta renmen atis sou Facebook, pa vre? Anpil moun yo toujou vle fè bif, yo vle antre nan bif avè mwen, yo di bon, ok, men followers. Fò konnen ke lè w moute sou Facebook, gon pakèt bann moun k ap gade w kounye an la. Sètadi, si w kòmanse gen followers, ou kòmanse gen moun k ap gade w, ou pretann ke w se yon atis, lavi w pa sipoze kache. Si ke gen bagay k ap pase, ki fèt nan Facebook, e fò nou mennen ankèt pou nou wè kote bagay yo ye, pa vre? Sa m renmen nan Ralph Douce, y ap voye monte. Podyab yo pa gen anyen nan men yo. Men yo pa konnen ke Ralph Douce la pi mal kon FBI, l ap fouye zo tout kote, nan tout kat kwen l ap chèche dosye w. Tèl ke nou gen e ti Sentaniz la, paske gen anpil nan yo k bliye pase yo. Yo bliye lè yo te black, yo bliye ke e lè afè yo pa t bon. Paske malèrèz sa yo, gen enpresyon lè yo chanje koulè yo panse kòmsi m te ka di yo tou yo tou bòs. Depi yo chanje koulè yo, yo tou bòs. Ok. E yo bliye lè yo te black, kòman pye yo te plen maleng, konprann kòman yo te ap mache mal deyò a. Epi kounye an la, bon, men kounye an yo chanje koulè yo bòs. Poukisa? Paske yo mete yo nan yon vye kay. Sa fini. So, pandan ke yo menm y ap voye toya, èske w konprann? Y ap di manman moun, papa moun, pitit moun, fanm moun. Men, m pa gen pwoblèm non, m pa gen, m pa bezwen moun al di, ah, fon, fon poze non sou Ralph, pa fè sa. M pa gen pwoblèm sa, paske menm ka jere tout bif sou Facebook, m abitye jere yo deja. Ebyen, jodi a, n al fouye dosye pou n konn kote bagay yo ye. Ebyen ok, paske m tande tout tan se de timoun, timoun, fò m konn vizaj timoun sa yo, fò m konn kote yo ye. E vrèman vre, daprè rechèch mwen fè, mwen chèche non ansyen mari Sentaniz la. Li gen 3 pitit avè l, yon pitit fi, 2 gason. Men, byen ke m ekspoze foto sou paj mwen, m pa di anyen mal de foto, jis mete la fami, m pa wè gen anyen mal nan sa. M pa wè poukisa gen moun la, gen moun ki gentan ofanse, o timoun pa la, nou pa gen kaka konsa. Lè w atis vi w pa kache. Lè w atis, dosye w sipoze deyò, paske pèp la ta renmen konnen kiyès ou ye, pa vre? Nou pa ta renmen konnen kiyès ki atis la? Kiyès ki Sentaniz, nou pa ta renmen konnen dosye? O nou ta renmen konnen non l sèlman epi kounye a vin ap radote tout tan sou do yon pakèt bann vye pay, yon vye mòp, yon plizyè koulè. Nou pa sa ta renmen konnen sèlman? Nou pa ta renmen konnen lavi atis la? O wi! E sa m fè menm menm, chèche lavi atis paske inikman ou gentan moute sou Facebook ap fè moun wè w kounye an la, ou panse yon pakèt afè w ye, fò moun konnen kiyès ou ye. Paske si gen moun k ap konfye w avèk lajan yo achte pwodui lanmò w, fò konnen se pa yon vòlè ou annafè. Si se yon asasen ou annafè. Bon, se vre, nou chache dosye yo, nou jwenn timoun yo. E gen lòt dosye k ap vini paske yo voye e non e sè a ban mwen avèk tout foto. Li gen yon sè tou, yo voye foto sè a ban mwen e dosye m nan menm la, fò m gentan kouri chèche l la ba nou. Yo voye non dosye a mwen, kòman non sè a rele ankò? Foufoufoufoufou. Anyway, so l ap vin nan tèt mwen la, yo voye foto sè a ban mwen, di m sè a konn bat li anpil. Se yon sè k pral nan kaka avè l. So, Li te marye avèk ansyen mari a, yo te marye, ok, li te marye avèk ex mari li. E lè divòs ap fèt, ou konnen fòk gen custody, sètadi fòk konnen ki kiyès y ap bay timoun yo. Ebyen alepòk manmzèl pa t kanpe sou anyen, e jiskaprezan li pa kanpe sou anyen, nou ka wè sa. E li pa kanpe sou anyen, e jij la di non, m pa ka ba w timoun yo. Yo bay mesye a timoun yo. Poukisa? Paske alepòk, manmzèl te konn ap mache fimen nan lari a. Se yon fanm ki pa gen anyen a fè, li p ap travay, li pa gen anyen nan men l. Paske dosye l te gentan sal deja. Paske se yon moun yo arete plizyè fwa, nou pa konnen. Humm! Nou pa konnen. Sentaniz nan child support tou. L ap peye pou timoun sa yo nou wè la. Se pa sèl gason bay child support tou non. Lè jij la di konsa ke men timoun yo mesye a pran l fò l peye child support tou sa w wè. Se pa sèlman gason ayisyen lè yo nan kont avèk manman pitit yo epi kounye an la yo bay timoun vag non. Gen fi ki fè sa tou wi. Paske gen pwoblèm avèk ex mari a. Li bay timoun yo vag. Humm. Se pa de dosye k vin nan menm la non men m ap detaye yo grenn pa grenn pou nou konnen. Paske nou m panse ke nou ta renmen konnen lavi atis la pa vre? Li pa enterese nou? Of course l enterese nou. Paske anpil nan nou menm lè nou wè moun ap fè tenten sou Facebook, yo pretann ke se yo bòs, ou menm menm ou tankou ti pòv, ou pa vle fè efò avèk tèt ou, moun nan gentan mete yon bagay nan lespri w, ou pa wè non, men l ap di sèlman ou jis pa wè. Epi kounye an w ap voye monte, men kwè nan tèt pa w tou menm ou ka bòs. Ou nan yon gran peyi. Enben fo bòs sa yo, yo gen child support, yo nan ti èd leta, paske y ap bay èd leta pou timoun yo, e gwo koze nou pa konnen. Enben, kòman vin gen divòs? Enben, mesye sa ki rele Jean, n ap met non moun deyò, nou pa gen pwoblèm, èks mari sa ki te rele Jean, vin kenbe manmzèl ki ap twonpe l avèk Chris. Poukisa l al kouche avèk Chris poutèt yon valiz Gucci? Prada oubyen Gucci? Yeah! Ant 2 sa yo. S on ti visyez. Haa! Dosye yo ap vini klè nan men nou la. Kounye an pou fanm ap koupe pou ti bout valiz. Alepòk 300 dola valiz la te konn vann. Se t on ti fanm ki t ap kanpe nan tout nan tout bal. Nan tout bal, kanpe devan djaz, ou konprann. E mache koupe avèk tout atis. Haa! Gen atis ki tonbe nan menm tèlke Gazman Couleur, l achte mont pou Gazman Couleur bagay sa yo. Hum! Ebyen se nan menm bagay sa yo te kraze avèk kwak mani tou, krak mani li menm menm sa son lòt, sa menm gen tout dosye lapolis li menm, vòlè afè moun pou fwod, taks, tout bagay nèt. Lè nou wè afè moun, lè nou wè moun nan Facebook, nou panse ke se moun yo ye men se pa moun yo ye, men dosye yo la. Mwen menm, m pa lan voye monte dosye m bay mwen menm. Pandan ke nap di Ralph, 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 men menm menm sa m mete men menm. Dosye, dosye, do, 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 dosye. N ap fouye tout dosye, n ap met dosye yo deyò. E sa n fè bò isit la? Nou pa laprèv nan men. E fon desann anba nan paj lan pou n al wè dosye Kak Manik te arete l pou vòlè. Kote ke li plede, li plede guilty, li dakò ke l guilty. Bon, ban m pran poz 15 segond, n ap vin nan rès dosye an la. Ase men menm m p ap ba nou manti, se pou m peze bouton dola tou. An granmoun, rete branche, rès zen yo ap vini. Epi telefòn pral ouvè pou nou rele, pou n bay opinyon. N ale. Yes, nou tounen, nou tounen. Nou tounen back. Hum. Ooh, gad dosye, gad dosye! Hum! Gad dosye. Gade laj yo. Eeh moun yo ansyen. Konprann. Timoun 74. Bay malè. Mèsi entènèt paske bagay yo piblik la nou ka gade yo se tounen al gade ba yo al fè rechèch nou paske mwen mete screenshot bagay yo deyò. E sak fè ke m vin pale avè nou konsa. De ti malerèz sa yo. A se e ti malerèz pye blanch yo ye. De ti malerèz sa yo bliye pase yo, bliye kote yo sòti. Gen youn menm, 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 li pito abandone fanmi l, li tire kò l nan lavi pitit li poutèt yon kay. Sa se ti visye. Jis pou l te ka chita nan yon bèl kay, pou l kapab fè djòlè. Sa menm se yon ti malerèz bon dènye etap. Bon, atè nèt. Lòt la li menm se yon vòlèz, nou menm k ap ba nou sosyal. Ayayay. N ap, nou pa konn moun sou entènèt. N ap ba yo sosyal nou pou yo fil taks epi kounye a ap vòlè kòb nou ankò. Sa se yon gwo manman vòlèz. Sa di se 2 prizonye ki ret ansanm, li menm avèk tout nèg li a. Sa te, mwen wè lòt nèg la t ap fè live, pale kaka, 2 prizonye. Ou konprann? Sa se Romeo et Juliette, ou konprann? Bonnie and Clyde, 2 vòlè ki ret ansanm. Sa di konsa ke, sa ki yon ti jan, yon ti jan louch pou nou, sa ki ba nou pwoblèm, sitou mwen menm. Gen yon pakèt bann moun ki ap fè fas kare avèk yon pakèt bann vòlè prizonye. Mezanmi, yon pakèt bann gen feloni ki ap vin pale nan figi moun. Lontan lè w vòlè, mezanmi, m p ap ba w manti, vòlè te konn wont, men kounye a m wè vòlè pa wont ankò, mezanmi, oh! Pou gen odas pou kanpe sou entènèt pou ap vin pran pòz bòs ou epi w ouvè kò w sou moun epi se yon gwo manman vòlèz ou ye. Nan kisa w fè kòb pou w achte Mercedes, ou p ap travay, kisa? W ap mòg moun nan fwod, yo arete w pou sa deja e m p ap ba w manti, e devenn nan mouda w ap arete w ankò. M swete ke w pa fè sa ankò paske ou lè w chita sou Facebook ou di w p ap travay papa, ou panse k pa ta travay? Ki moun ki pa ta renmen al travay pa bò w? Se yo gen fo dosye, move dosye. Lè w gen move dosye dwèt ou gentan nan sistèm nan frè m. Kaka voye ou pa ka travay sa w oblije fè? Chita lakay ou, wann brase krèm, fè makak. Men ou janm wè moun sa yo ponche? Enben se pou nou menm ki chita la a. Lè nou wè yo sou entènèt, poze tèt nou kesyon sa a. Apa sa pa janm al ponche? Kote yon peychèk sòti? Yo tèlman vòlè afè moun yo gen feloni, y ap kouri dèyè nèg k ap travay di. Si w ap travay, yo di, e men, men m pa pral kanpe fè 12 èdtan manti. Dwèt yo gentan nan sistèm nan. So nou menm k ap gade moun sa yo pa dekouraje. Paske mwen anpil nan nou, m wè nou kòmanse pèdi eskanp figi nou. N ap kwè nan moun Facebook k ap pale kaka. Si w kou, gade, de malere sa yo, si w okipe yo kòmsi w menm ou pa anyen non ou menm. Oh non ou menm k ap gade live la, ou payaya w ye oh. E kòmsi w pa gen mari, yo gen ki ba w mari, ou konprann? Se yo ki pi byen chita, ou p ap janm gen kay. E kòmsi nou menm k ap gade live la se Ayiti nou ye. Men panse, poukisa yo pa janm al travay? Paske yo vòlè! Yo nan sistèm nan! Se moun dwat ki pote plent pou moun. M dwat, m gen dwa al fè nenpòt tripòt. Men defwa ou konn, ou gade, defwa, ou gade, ou tèlman konn gen dosye nan mouda w. On moun fè on bagay, ou gen rezon wi, epi w al pote plent, yo tou mare w. Makak k ap fèt. Dosye w sou Google la, men non w la, se al gade. Bagay yo tout kote. So silvouplè, anvan ke nou kanpe devan Ralph Douce make sure ke dosye nou clean. Anpil leson. Nou menm ki jèn kap gade la, jèn ti fi 17, 18 an ki nan high school, pa gade malpwòpte sa yo kap vin pran pòz bòs yo. Plè mwen live, pa rele m e madanm sa. Nou konnen tanperaman mwen pa rele m nan moman ke mwen live. Tande, banm fon inbox ou. Banm fon inbox ou pase ke wap fè dezòd la kounye an. Pa rele m. Lè fou pa di, oh, nini, nini, pa rele m. M bizi. Ki pwoblèm ou? Pa rele m. Pa rele m. Ok. So, se konsa. Nou menm k ap gade live la, nou panse nou p ap janm anyen lè n ap gade moun sa yo, m twouve ke nou malonèt anpil pou n pa kwè nan tèt nou ankò, pou n okipe moun k ap fè kaka sou Facebook. Pou moun nan kanpe l di w li fè 10 000 dola pa jou, nan kisa mezanmi? Eksplike m. 10 000 dola pa jou, sa di, se moun ki tèlman achte krèm nan 700 dola ou fè 10 000 dola nan yon jounen. Yo ta sipoze mennen envestigasyon sou paske pa bò isit pi piti kòb pou se anndan kay yo 10 000 dola. Kote ou jwenn kòb sa? Nou menm nou egare, ou konprann, m ap gade gen kèk bann ti kokorat Kanada, e m ap gade kèk bann ti kokorat Lafrans, kèk bann ti kokorat Ayiti, sa menm Ayisyen menm anraje, ti kokorat Sendomeng, eh, eh, she's a boss, eh, eh, nou pa konn anyen, nou pa viv lakay fi a, nou pa konn dosye l, epi kounye a, eh, eh, 10 000 dola pa jou, way, way! Ou menm, ou pa ta gen espwa pou fè kòb sa tou? Ou son loser. Poukisa? Paske anpil nan nou, anpil nan nou, nou bay lekòl vag. Anpil nan nou se kokorat nou ye. Lajenès la peri. Si gen tout moun sa yo k ap gade live la la, 1500 moun, fòk gen 100 moun sèlman k al lekòl, pi fò sòt la. Kote yo kanpe? Twazyèm, katriyèm, sizyèm. Yo pa konn a nan fè malanga. Chita sou kont gason. Pase lè yo wè yon lòt moun ap fè kounye an la yo menm, pwoblèm yo, eh, m ta renmen menm jan a sa, ou pa al lekòl, kounye w pral dèyè nèg tou mete w nan bèl kay paske wè sa ap fè show off. Men w pa konn ki mizè l ap pase anndan kay la antanke Sentaniz. Pou moun ap fè yon live yon nèg ap di w, fèmen djòl ou anlè ak malpwòpte w ap fè a epi w gentan kouri fèmen live la, ou ret a moun. Gade mwen menm. M pa ret a moun, m alèz, gade. Mwen, m pale jan m vle. Wolelelo, welela, welelelelelelo, m peye kay mwen, m peye kay mwen. M pale jan m vle, n pa ka di m stop paske m granmoun. Fè menm jan tou. Pou moun ap fè live granm maten. Li pa menm ka pale fò nan kay la paske nèg la pa nan kaka. N ap pran yon ti poz 15 segond epi n ap tounen ankò an granmoun. Yes. Yes! Yes! Baton, biw. Nou tounen back. Nou tounen back. Nan tawonn nan la, nou tounen vin pale ba w yo. So nou menm ki la k ap gade live lan, pa dekouraje nou menm medam ki la yo. Nou ka fè biznis tou. Nou ka vann krèm tou. Nou ka vann savon tou. Sispann ore kokorat sou Facebook. Kote ke nou menm, nou pi byen pase yo. Franchman, ou pi byen pase yo. Ou pi byen pase yo. Oh, on pakèt bann fo bòs. Epi kounye an la, on pakèt bann ti kokorat dèyè yo. Èske w konprann? Y ap maye moulen kò yo, y ap fè ti sousou pou krèm, pou lazanya, on pakèt bann rans. Oh! E lan, e lan, mezanmi, apa Facebook la pi fò moun ladan ki bann moun sòt vrèman vre, pa manti non. E mwen poko fè djòlè, fò mwen di m doktè tou menm. Sa k ap pran m la? Fò mwen fè djòlè tou, m se pi gwo DJ nan zòn nan, ou konprann, animatè, fò m di m gen gwo kontak tou. Yeah, yeah. Gwo pwomotè, m gen anpil kontak, fò m fè djòlè tou. Lè m al nan bal, m ap bay lanmen avèk Richie, m ap di Richie se tonton m li ye. Yeah. E sa pou m fè vrèman vre. Tout moun ap fè djòlè, sa k ap pase m la? Èske mwen kanpe an pòv sèlman nan Facebook la? Ah. Èske sèlman k orijinal nan Facebook lan la? So, please, lè n gen dosye vòlè sa yo, pa kanpe devan moun. Nou fè moun wont. Vòlè pa ret sou moun lontan. Nan epòk Jezi Kris, lè w vòlè, ou koupe yon bout men w wi. N ap vòlè afè moun, epi n ap vin pran pòz nou te travay, m ap achte sa, m ap woule sa. Hein? Crack money. Oh, m ap woule machin sa. Sou ki sa? Sou ki paycheck? Nan vòlè afè moun nan, vòlè kòb moun nan taks. Nan vòlè kredi, kòb kredi moun. Yo arete w deja. Ou nan sistèm nan. Ou gen felony deja. Paske m pa ka wè nou tout la, nou pale anglè kou rat. Vrèman vre, nou pa al aprann anyen lekòl pou n, mezanmi, chita sou yon kote pou n fè yon metye. De vòlè. Li menm avèk tout nèg la tou. De vòlè. Tout mugshot nou tout kote. Epi yo frekan. Nou vòlè n frekan. Lè konsa, lè blan arete w, li fin di w kanpe! Epi w rete konsa, w pa ka pa kanpe gade wè figi w nan mugshot la. Ban m ban nou yon foto mugshot. A e pa, a e nèg la wi. Dèfwa w anvi kriye tou wi. Paske w pa fè respè w. Pou y ap pase minòt nan men w. Bagay ki lèd, ou pa bèt pou y ap mare de men w. Oh! Epi kounye a yo vin la yo bouche bagay la eh un accident eh kaka kap fèt nou pa enbesil e pou vòlè yo te arete w dwèt nou long dwèt nou paka twò long ke sa mezanmi sa yo ba nou a kontan bann vòlè epi kounye a nap vin pale avèk moun ki serye ki nan peyi a ki poze yo konprann kap fè ti cho reyini yo konprann. Yon kap bwè ti afè yo la, yon kap bat dlo pou fè bè. Ap vin fè stil sou moun ki legal nan peyi a. Dwèt nou pa nan sistèm nan. Epi kounye a gen de kokorat ki rete kap di w, oh she's a boss. E ou pap janm nan nivo. Nan ki nivo mezanmi? Mèsi bokou. M pa bezwen nan nivo vòlè sa yo frè m. Gloire à Dieu pou yo ok thank you ok bravo bravo yeah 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 ok ok ou menm ou bezwen nan nivo al vòlè tou ou menm al fè fo tranzaksyon deyò a pase lè ou wè blan arete w lap swiv wè blan l mèt fè 5 ans 10 ans l pa di w anyen ou sou envestigasyon jou pou l mare w lap mare w poze pa etone w bon lè w tande yo mare w wi non papa ayayay nap ranse pa etone nou bon lè w tande ke yo mare w. Humm! Pase vrèman ou pap travay kote ou konn fè gen gwo kay. Sa kap pase konsa la. Okipe w nou poze. Ale gen bagay nou pa konnen. Men pa etone w bon lè w tande yo mare yo. Yo mare yo. E lè yap mare yo menm la menm map gade menm menm. Ale menm zen m bay lè yo mare yo map tann jou pou yo mare se ke mèsi bokou m bon jan m ye a. Mèsi bokou. M pa bezwen nan nivo yo frè m. M te nan nivo m ye a, m byen kontan. M sot Ayiti, manman m fè efò, l antre m isit, vin chèche lavi. On pi bon life. Li pi bon. Manje m bwè gras a Dye, ti afè m mwen jwenn li. A m bezwen ankò. Si pou m rich sa make nan ajannda Bondye m a rich on lè. Poze. M pa ba nou manti m tou fyè de tèt mwen. Ou wè tout tan kè m kontan gade. Kè m tou kontan mwen menm. Èske m genyen menm pou m ap fè makak, sa gentan gen foli bòs m kouri Depi lè m piti m konsa m kontante m a sa m genyen. M a nan kouri dèyè afè moun mwen menm pase m wè moun se si m gen foli. Lè w antre nan peyi blan an, ou chèche yon travay pou w fè, pase o kòmansman w tou lakay moun, avèk ti kòb ou genyen ou chèche yon kote w rete epi that's it. Ou bat ou san bon 3, 4, 5 mil dola sou kanan pou si gon tonbe, yon lè pou si mèt kay la mande w li, yon lè si w gon maladi, si w gon moun ki mouri Ayiti, that's it. Si w vle a yon dola, chak kou ou pase yon kote ou jwenn yon ti bòlèt, yon ti mega milyon, ou pa m konnen, ou pran chans ou. Epi a lavni an, si w ap travay ou fè ti ekonomi w, si w vle di ban m fè yon ti biznis, that's it. Men ayisyen pakèt bann pòv yo menm ka manje. Lè fwa lè moun ap di ap pale konsa lè ma gad figi yo wè kaka bò figi yo konprann yo kay moun. Ou konprann? Yo kay moun epi kounye ap pase moun nan kaka nan Facebook. Sa nou wè nan Facebook la e bobin wi epi lè live fèmen papa. Yap bay. Ou pa gen manje nan kay la? Humm al kwè yo. Makak kap fèt. Mwen pa jman an nèt paske tou gen dosye. Dosye ap vini. Konprann? Lè yo vini map pale yo la nan mikwo. So 2 malerèz sa yo silvouplè e mwen konn dosye nou deja. 2 malerèz pye blanch. Ay bon malerèz sa paske yo bliye pase yo. Al gade pase yo non. Al gade foto pou wè kòman w te ye. Men kòman w te ye! Epi kounye an la yo douko, m pa konnen mezanmi tou lè 2 te blak wi, ansyen blak wi. Si w wè eta dyòl yo te blanch, grangou yo te nan mizè. Si w te bon, ou te gen lanmou, ou te endepandan, ou t ap travay, jij la pa ta di konsa ke l bay papa, bay timoun yo papa. Poukisa l bay papa timoun yo? Paske ou menm ou pa kanpe sou anyen. Lè w al nan kot nan divòs, lè gen divòs w al nan kot, le pli souvan se manman k tou gen timoun yo, pou sa pa ba ou l. Paske ou pa kanpe sou yon mèrd. Ou se yon krakèd. Krakèd, an krakèd, yon krakèd ou ye. Se manman ou toujou bay timoun, sa k pase w la papa ba ou l. Fò w vin, fò w vin di, fò w vin di pèp la w nan child support tou wi. Vin ban m prizon, epi w lage m nan child support. Child support, ye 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 ye, child support. Fò w pale de sa tou. Ah! On pakèt bann bòs, bouda pete, bouda chire. Menm Obama ki te vin isit yo te ba l food stamp, sa fè kòmsi li pa t janm te gen food stamp. E lè timoun yo t ap ti, lè timoun yo te ti bebe genlè menm wic li pa t pran tou, genlè ou pa t pran wic tou, ou pa t pase nan wic? Pase moun nan kaka, enbesil. Ou pa t nan wic tou lè timoun yo pa t konn ba yo, pa t gen ti pwogram wic lan, lè lopital ba ou, ba w ti manje aprè sa food stamp? Humm, pa fè m sa. Ooh. Ou pa t janm te nan food stamp tou? Lè yo nan food stamp, mwen lè w di konsa ke bon menm, gen de bagay ki pa m pa menm te konn nan peyi a menm. Oh, misye nan food stamp! Oh! Oh, pa di m konsa ke ou fèt tou, ou fèt tou bon. Mezanmi, ou fèt tou bon! Pa di m ou fèt tou bon non. Paske ou pral kanpe ou di ou te fèt tou bon, ou konprann, epi bagay yo t ap mache byen lanmou, paske gon pakèt bann bagay ki tonbe la, ki montre kòmsi se yon pòv ou ye vrèman vre. Si w te fèt tou bon, ou te gen lanmen w, timoun yo pa ta lanmen papa yo paske ou pa kanpe sou anyen. Jij la wè se yon malerèz wè timoun nan Bondye pral pase mizè. M jwenn sous bagay la kounya la. Yo pran timoun yo lanmen yo, yo bay papa yo paske ou pa kanpe sou anyen, ou krakèd ou te ye. Ou nan tout, ou tou nan selil prizon an la, ou tou la tout kote, nan rakwen an se pwostitiye ou te ye. Ap brase ak ti bout valiz anba w. Nan valiz ou gade, se yon kay ki ladann tout afè w ladann. Mete granmoun sou ou. Anvan nou rive sou mwen make sure ke dosye nou pwòp. Paske si dosye nou pa pwòp nou moute mal sou mwen m ap ekspoze nou ayayay! Ayayayay! So m gentan jwenn 3 timoun yo la, yo pral dèyè pi granm mwen, paske yo di m pi gran masisi, se pa yon pwoblèm li ye non. Yo pral dèyè pi granm mwen la, e foto pi gran ap vin jwenn mwen paske m voye sòlda al dèyè li, e nou pral dèyè pi gran. Nou pral dèyè pi gran. So, e lavi atis pa kache paske gen anpil nan yo vle vedèt. E pa atis non yo vle vedèt Facebook, anpil nan nou vle vedèt, pa vre? An konnen l ap pale nou gen moun k ap gade pa sa n bezwen. Eben, lavi vedèt pa kache! Lavi vedèt pa kache! Yo sipoze konn kote timoun yo ye. Paske pa kab gade yon vedèt pa konn anyen de li, lè yo di w konsa, kiyès ki vedèt la? Bon. Vedèt la se, so, l ap vann krèm. Yeah. Epi l nan yon bèl kay. Yeah, e sa m ka di. Yeah. Yeah. Men si w konn vedèt la, ou kapab di konsa ke bon, vedèt la se yon malerèz pye blanch, se yon ansyen blak, ou konprann? Men, wè po m, se konsa koulè l te ye, e menm jan a cheve mwen. Epi kounye an l douko, epi lè l byen douko kounye an la, e li gen timoun yo, ou konprann? E li te marye avèk yon nèg, epi kounye an l fè 3 timoun pou nèg la, e yon tifi de ti gason. Epi kounye an la, e vin gen divòs paske mari a te kenbe l nan bouzen. E nan bouzen avèk nèg sa li ye a, li koupe avèk nèg la pou yon valiz Gucci oubyen yon valiz Prada, e epi kounye an la, men bon non l, men bon non l, men bon non l, e manmzèl se te yon ansyen pwostitiye, epi vrèman vre, lè divòs ap fèt, jij la etire timoun lan men manmzèl, yo di yo bay papa kòsòdi timoun yo, paske papa t ap travay, papa se yon nèg ki pran swen timoun yo, se yon nèg serye misye ye, e li pran timoun yo, li bay papa timoun yo, E sa m konnen, epi manmzèl li menm, lè l wè kounye an la zewo kounye an li sou bonda, kòm nèg sa te koupe avè l pou yon valiz, nèg la di m gen kay, li di e vre m gen kay, epi l kouri anba nèg la, epi li gwòs pou nèg la, menm kote l gwòs pou nèg la, di mezanmi gad yon delivrans mezanmi, m t ap nan lari se pa nèg sa. Se pa t Kris m t ap nan lari, kote m ta ye Jezi? Kote m ta ye Jezi? O Jezi, m ap tou rele pitit la Prens. Paske li pran nèg la pou yon wa, epi l rele ti pitit la Prens. Epi si w wè tout tan, ni, ni, ti, Prens. Epi l tou lennmi avèk lòt timoun yo. Paske, divòs te mal separe, konprann, ba yo mal fèt. Epi l tou lennmi lòt yo. Si w wè timoun yo sanble avè l pa sa m pa konnen. Sitou pou tifi a. Li tou lennmi avè yo. Epi l rete avèk sa. Paske, afè l pa bon. Blip! Kounye an la, si Kris pa la. E di Kris gen wa, ban m kite w! Kote w prale? Pase nan de fanmi w pa vle wè w menm. Menm frè Kris ki tonton, ki parenn pitit ou, eskize m, tonton pitit lan e parenn li an menm tan, pa vle wè w! So si misye pa la, li di, deyò! Kou chen, mete w deyò! Mete w deyò! Sa w pral fè? Kote w prale? Non, ann ale. Eskize m, kòman lavi w prale? Nou ka reponn mwen kesyon an? Non pa sou kay. Non an e sou kay frè patnè a. Paske nou tou lè 2 nan fwod, nou pa gen anyen nan men nou, nou pa ka mete anyen sou non nou, paske IRS ap sezi kay la si l sou non nou. Patnè a mete kay la sou non l. Frè Chris ki mete kay la sou non l. Li pa sou nou, ni ou, ni Chris ni ou menm. Dosye yo rèd. Si m frè Chris la, m gade m vin pran kay la m mete nou deyò paske e ke sou mwen, e sou non m kay ye. Humm lè wap pale. So si Christa kite kote ou prale kounya? Reponn mwen kesyon an. M gen 10,000 dola sou account mwen chak jou m fè 10,000 dola eh 10,000 dola m fè 10,000 dola eh Kibò prale? Kòman lavi w ap ye si Kris kite w jodi a? E l pa bezwen w. M gen fanm ki zanmi mwen, Kris nan inbox yo ap mande w renmen wi, di ap achte tikè sot Sendomeng vin jwenn yo wi. Haa! E bagay m konn wè tout tan. M konn wè konvèsasyon Kris avèk lòt fanm ki di l pa bezwen w non. Li wè w la, l pa konn kòman l fè la, men l pa bezwen w. Kris konn fè 3 mwa l pa kouche avè w non. Aah dosye w nan menm. Pou nèg ap fè 3 mwa l pa kouche avè w l pito al nan bouzen, al nan kafe. Misye renmen kafe anpil, bouzen k ap woule nan poto, l ap voye kòb, ap bounce, l ap pow! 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 Ou menm ou kouche nan kay la, podyab. E kay la ou renmen, ou fout ou nan kay la. Sa di ou vin tounen e jeran kay la kounya la. E kòmsi se yon zonbi yo met nan kay la pou bay sekirite, podyab. E kay la k zanmi w. Men sa k zanmi w, tab la, chèz yo, kanape a, ou konprann, chanm nan, kabann yo, e sa yo k zanmi w. Ou pè lè w ap fè lavi w layite kò w sou epi w woule ou ouvè cheve w. Ou sòti lwen! Ou se yon moun ki pa t espere ditou, men damn! M sòti lwen anpil wi. Gen lè si kaka w te an lò w t ap fè djòlè tou. Kolangyèt! Moun ap fè djòlè pou sa k pa sou non l, pou sa k pa pou ou. Kote m pran la mezanmi Jezi de Nazarèt? M ka fè djòlè pou microphone nan pa se mwen ki t achte l, ou wè sa m men sa m fè sa m vle avè l. One two mic check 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 one check one one two three mic check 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 se pou mwen l ye M fè sa m lan granmoun paske se pou mwen l ye. Mayo make rad ou se pou mwen l wè, m vole l wè pou mwen. Men si l pa t pou mwen m te ka fè sa la. Kounye a si m ap di Mic one check, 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 check. Epi kounye a l tou gate. Mele! M pral remèt li. Mete granmoun sou ou. Lè n gen vye dosye sal sa yo, bagay sal sa yo pa vin ekspoze yo sou Facebook, pa vin devan moun, paske yon pakèt bann fatra nou ye. Lè nou se fatra pa vin sou moun ki pwòp. Tout kaka ap pase lakay ou. M te ka di plis toujou men timoun podyab, w ap gade pitit yo, ouff podyab. Bravo avèk papa timoun yo ki pran swen yo bravo bravo m felisite w anpil patnè ou pran swen timoun yo bravo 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 sa pwouve vrèman vre jij la te gen rezon e pa mwen non ki di l patnè a di sa nan paj li aprè 2 zan lap goumen pou l pran timoun yo li resi delivre wi m gen post lan la wi map screenshot li voye l ba nou papa timoun yo ankò ki mete l nan paj yo di aprè 2 zan li tap goumen avèk yon dyab. Bondye fèl jwenn viktwa li pran timoun yo jij la dakò e pa mwen ki dil non papa timoun yo map mete screenshot la aprè live la pou nou wè kote papa timoun ap di aprè 2 zan lap goumen avèk yon sentaniz Bondye fèl jwenn viktwal e pa mwen ki dil e papa ki dil se sak fèm felisite misye paske timoun yo gade ti fi a gentan gradye se papa ki kanpe avèk pitit li avèk lòt famiy kap onore pitit fi l kote w te ye kote w ye pitit fi w ap gradye kote w ye li gen 18 an kounye an la kote w ye lan gradyasyon high school li kounye w ap peye child support pou 2 timoun pou 2 ti gason paske tifi a gentan gen 18 an kote w te ye menm lè ke ou pa annafè avèk papa timoun yo men gradyasyon timoun ta fè w parèt pa ipokrizi non chita non kay rele prens fè makak vant ou pa bon menm ou menm pè la pè la pè la fè makak ou konprann yo mete w kote abiye pou live gen defwa pa menm benyen menm granm maten paske 7 è di maten ou kwè w gentan pran bon chawè ou pa benyen se abiye pou live oh se bagay tout bon gen moun ki abiye pou live wi. Djòl yo mèt santi yo poko janm benyen epi kounye yo foure mayo sou yo epi kounye yo pase men yo nan figi yo, yo di men live. Yap abiye pou live. E sa oh bon pase bon imajine w yon moun ap fè live ou abiye kote w prale? Ou pa al ankenn kote. Bon m sot yon kote la e m sot yon kote e m tou fè live la oubyen m pral yon kote la m pral m pral travay oubyen m ap brase non abiye pou live. Konprann? Rad 6000 dola ap pase moun nan kaka. Ou menm nou menm tankou enbesil nou pran ladann vrèman vre. Si ou menm wap janm ka mete yon rad 6000 dola. Ki bò sa? Nan manmi an? Ou plen dèt. 200 mil dola IRS sa, y ap pran l sou nou gade detanzantan y ap souse l nan dèyè nou. Konprann? Mwen konn bagay sa yo, koup vòlè. Lè w pase la ou wè gade Krakmani avèk nèg li a 2 vòlè. Lè w pase adwat menm, ou wè kòmsi m te ka di w konprann, e Sentanèz avèk tout nèg li a 2 vòlè ankò. O! Yo fè yon fizyon wi, gade, bilokole. Ou pè yo tou ap goumen aprè sa yo byen ankò 2 vòlè. E vòlè menm vòlè yo ki mele, mele mele mouda, menm vòlè yo. Eskize m wi, ann di, Hi Sentaniz paske m konnen yo la, paske aprè sa yo pral ban m repons, Hi Sentaniz, Hi Krakmani, Krakpyè, Alo, alo, se mwen k ap pale la kounye an, se moman pa m. Yes, w ap gade King nan. Yes. Paske m konnen n ap gade m kounye an la. E sèl mwen depi w wè m pale sou Facebook, anpil nan nou menm, gen tout reyini la pou yo tande mwen. Aprè sa yo pral ban m repons. Paske se repons nou m ap tann pou m peze bouton dola an granmoun. M met Facebook cho lè m vle e m mete l frèt lè m vle paske si m pa reponn ou l frèt. Yes, gade King nan kounye an nan moman sa la. Yes. Epi m pral montre w. M pral peze bouton dola an figi w la. 15 segond an granmoun. Biw! Gade King nan. Men wè w la, gade l! Yes, gade l. Gade m, gade m pou ban m repons aprè. M, ou pa wè m toujou? 15 segond, biw! Yes! The King is back. So, m pral ouvè nimewo telefòn nan la please. Lè nou rele nan ling nan, n ap di Ralph Douce reyini reyini, nou fin salye mwen, aprè sa n ap di salye lelmo lan. Ay Katmona! Ay Sentaniz! Moun ou vle salye a, ay! Paske yo la ap gade nou. Pa gen show entènasyonal pase pase show Ralph Douce la. Yo tout ap gade m. Hein, son moun ki te vin di m manti, ou wè ou tèlman vòlè, vòlèz tonnè boule m. Menm lè w ap bay manti tou. 347 859 3362 pou nou kòmanse rele pou nou ba opinyon nou la, n ap tann nou la nan 347 859 3362, ekri nimewo an la silvouplè, e moun yo ap jwenn nimewo an pou yo rele an granmoun. Yes. Pa gen cho k pi dous konsa ke cho rap dous la. Silvouplè, lè n rele la se hi entèl, alo, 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 alo. Hello, hello, hello. Yes. Reyini, Reyini, an gran. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Ah, m gon, ou gon dènye dosye ou pa gen pou crack money. Enben, lage l pou m, oh. Nou ka bay dosye, bay dosye. Non, avan w rele, non tann, avan w pale de crack money, salye l sou track la, pase li la, l ap gade w la. Hi, crack money. Hello, crack money. Alo, crack money. Ou mèt pale kounya. Do, men dènye dosye an, li sou kot si w vle al gade l. Premye pitit li an, se yon kout pitit ke l te bay. Men ni papa l te rele l nan kot pou fè tès, paske l te gen plizyè nèg. L al rele nèg lan nan kot, yo fè, e nèg lan rele l pou child support, jij lan mande paternity test, pitit pa pou li. Ba yo nan kot wi, al nan Broward County Court w ap wè. Voye dosye w mwen avèk tout link lan pitit m al gade. Sa di kon ake moun sa yo se tout se bouzen. Mache bay nèg mezanmi nou mele. Reyini, reyini. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Yes. Alo, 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 alo. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun. Kiyès ou vle salye la avan w kòmanse? Hi crack Nerline. Hi crack, crackhead. Sentaniz. Hi Sentaniz, hi crack men ti kochon. Oh, pa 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 kraze l, pa kraze l. Hi crack Pierre bèbè. Wi, wi, wi. Hi crack siwo sal. Wouch, wouch. Nèg fo. Wi. Hi ti chami djòl santi. Wi, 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 ba yo, ba yo, salye, gade, salye tout, tout ras la. Chwa e pou ou ye, salye yo, salye yo. Hi crack, crack sole, bouzen santi. Wouch, wouch, wouch. Hi, hi, crack ize mele, m pa konnen jan l rele a, koko, koko k ap konyen pou l ka atis. Oh, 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 oh. Hi queen Blondine Ferdinand. Wi, bay malè. Sa bay mwen, sa bagay pwòp. Manzè toujou rete queen nan, nan boul figi koko santi yo. Yes, pa manti, pa manti. Sak pou moun nan ba li, yes. Crack Nerline, koko pyan. Crack Nerline gon sòs k ap koule nan koko l. Woy, woy. E, ti madanm ou bay twòp wi mezanmi, woy. W ap touye nou la. Bay dosye w. Gade, se salitasyon w ap bay la kounya la, so kote pou nou la. M pral voye moutre w kisa crack Nerline mete nan krèm ni an. Pou l fè moun bleach. M ap voye bidon an ba ou, Raph. Yeah, m konnen ou rete menm kote. Voye l ban mwen. M ap voye l pou ou. An reni, reni an granmoun. An granmoun, an granmoun. E m ap salye Stanley Boko la, an granmoun, so, e, Stanley Boko, bon bagay. Bon bagay, patnè pa m. Ou sot byen pase la, an granmoun. An wan, epi l ap fè biznis tou, konprann. M renmen sa. E salitasyon avèk Esmeralda Boucicaut, pa gen manti nan sa, sa se menm baz la. An wan, nou fè alye, chak jou, n ap fon, gade, ou konnen lè w fè nevèn, bon mwen m ap fè 9 jou priyè men menm, m ap di nou kaka, depi w wè men dosye nou m ap met deyò. An wan, nou pa vin voye monte dosye moun nou vin bay la, alo? Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun. Salye yon moun la, gen moun ou anvi, m konnen gen moun ou anvi salye, pale, pale cho. Avan w vin pale yo mal la, yo, y ap gade w la, y ap gade w la, y ap gade w, yo la wi, yo la. Kak bon na koko sinti. Ah bon, men ni, men ni papa. Salitasyon. Hey, ay, Kak Mona. I see you. Filiz, koko sinayis. Kak Mona depi Jeremi la ap kore pou manje l rive nan. Non, bon, an palan de sa, bon, ok, an palan de sa, bon ti po, ou konnen m sot fè yon kalkil la. M sot fè yon kalkil pou ane 2017 lan. Kak Mona gentan koupe 17 moun. Oh, 17 nèg li gentan koupe. E sa m konnen, m pa konn si w gen, pase, sa, e sa m pa wè yo, sa m pa wè yo, m pa mete yo, men pandan 2017 lan, li koupe 17 nèg. Si se 17 ou poko konnen, menm fanm li koupe wi. M pa met fanm yo, m pa met fanm yo, m pa konnen yo. Ah! Pou moun ap fè yon live, wè, tèlman mouton moun nan se yon tenten li ye, y ap peze toto. Te gen moun ki t ap peze bòbòt li, kounye a se tete y ap petri tete l. E pa peze n ap petri. Oh my God. M pa konnen si se sèvèl bèf oubyen sèvèl poul li ye. Sa e kribich li ye, kaka k nan tèt li. Pou yon teyat wi yo pa menm peye l non. Pou yon teyat yo pa menm peye l menm. Tèt chaje. Sanble li menm ki bay manman l depi lè l fin bay manman l lan kounya ou pa ka peye. Pitit banm non ti Paul. Ou panse ke ou panse kòmsi m te ka di w se don wap gen ak pou di pa li k bay manman l vre. Aah ou panse blag wap bay? Pase premye fwa m wè moun manman l mouri pou l kè kontan konsa m pa wè moun bay sa. Mezanmi Mwen menm m te gen 11 ans lè papa m mouri. M pa menm ka kenbe kò m mete yon kote non jiskaprezan. M toujou sonje lè m rete. Epi manman wi, se pi gwo bagay la wi pou manman w mouri ou chita la ou met mov, ou met tout lòt koulè sou ou w ap vole ponpe vale kleren. Ou pa wè sa yo fè l, ou pa wè yo plen l ak kleren, lè fini pou tout pase sou li, vèminake a. L ap mare koko l al nan peyi. An granmoun, an granmoun. Ann pran lòt moun, ann pran lòt moun. An granmoun, an granmoun. Alo, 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 alo. Reyini, reyini. Yes, an granmoun. Ay mas kaka. Oh, nou bliye sa. Ou tou sanble avèk yon gwo kochon nwè ki mal grate a. Chak jou ou leve se sou non Ralph pou bwose dan w, se Ralph ki tounen pat ak bwòs pou fougi bèk ou. Lè fini tou, krak Mona menm menm menm, sa pa moun kè plen, sa sa se yon vomisman chyen mezanmi. Gad yon fi, gad yon fi sanwont mesye. Pou sa ti Chami vide fi sa kounya pou fi sa si lap bay ti Chami kouchel ankò nan yon live lap fè epi lap bay ti Chami peze tetel nan eta sa konsa fi sa bay kè plen li tankou son vomisman chyen lèm di fi a bay kè plen an menn. Ou gade wap pale la gade pandan wap pale bagay sa banm kè plen cheri pa fèm vomi. Reyini reyini. An granmoun an granmoun an granmoun. So anvan m pran lòt moun la banm banm peze bouton dola la an granmoun 15 segond. M konnen gen anpil moun ki pral rele la, anpil moun ta vle pale e sa se moman pa nou. Pase lè yo sou paj yo pa vle pale men depi nan Ralph Douce ligne ouvè pou nou an granmoun. Ok nou tounen bak ankò la se nou gon oditè sou ligne nan la alo. Hello? Reyini reyini. An granmoun an granmoun an granmoun an granmoun. Yo Ralph bon m pa m pap antre m pap di w sa pou w fè non but m pa renmen tankou lè w ap ekspoze timoun yo non man. Bon e Ou gen dwa mete foto tann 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 non m dakò avè w m dakò avè w so m dakò avè w e m ap reponn ou M pa ekspoze timoun yo nan move sans Si moun nan li pretann ke l se yon atis Ayiti men e sou Facebook e m pa wè ke si l gen timoun nou pa ka konnen l. Si m te di timoun yo m te ekspoze yo nan move nan move sitiyasyon, m te di timoun yo ap mal viv, e sesi sela, non m pa m pa pote kritik de timoun yo, m montre famiy moun nan. So si m te pote, sa depan jan m ekspoze, sa depan jan m ekspoze timoun nan. Bon, m konprann ou but tankou gen nan gen nan gen nan bif timoun pa dwe, M dakò avè w. M dakò avè w. Depi yo poko gen 18 an, gen nan bif yo pa dwe Yes, yes, m dakò avè w. ekspoze pou piblik ap wè yo konsa. ou Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. An granmoun, an granmoun. Yes. Vle pa vle, foto ap ret la. Nou wè yo, nou wè nèt men menm. Y ap rete la. Al di manman nou fè respè l. Yes. Reyini, reyini an granmoun, an granmoun, an granmoun. Yes. M rele pou m di m p ap rete pou tou lontan non. M pa konnen dam Nerline Laurent, m pa rekonèt li. Men yon bagay m remake, m wè anpil ayisyen, lè yo wè kaka ka fèt, yo pa panse pou yo mete tèt yo dwat. E menm kaka yo. M gade krèm nan, mwen m wè s on krèm ki pou fè w tounen Michael Jackson. E sa m wè. Se pa yon krèm pou fè w bagay bouton, bagay retire sesi nan kò, m ap gade foto fi an, m rele anmwey yon moun ki te nwa ki vin, m pa konn kisa l sanble la kounya. Mwen m ap di anpil ayisyen nou wè, nou pa sòt mete tèt nou an plas, paske se yon tenten, m pa konn kote kisa fi a mete nan vye krèm li an, m wè se lakay li l ap fè li, m te gade yon videyo kote ke se lakay li m wè l ap fè krèm nan. Nou nan gwo peyi nou yo gen dermatologist, gen lòt kote pou n ale, pou n retire bouton, tach nan figi nou. Pa vye krèm k ap vin fè nou sanble Oh, retire bouton, men, bon, m kanpe la. Oh, e se yon krèm ki retire bouton tou, e gwo koze. Wi. Enben, genlè se nan, m pa konnen, nan dèmatològ nou t ale, e gwo koze. Wi. Nou mele, nou mele, nou mele, nou mele. Mwen menm, mwen menm se pou krèm sa ba nou kansè menm, pou nou tout mouri. Wi, Achte bagay nan men moun nou pa konnen pou l fout nou tout kansè. M la m ap gade nou paske aprè 5 an nou pral tonbe mouri plip plip. Wi. Lè fini tou ankò li gen glove nan men menm li menm li pa menm ka manyen bagay la paske li pa konn kisa lap mete ladann se lakay li m wè l tap fè li glove li nan men li lap fè krèm come on ayisyen nou yeah you guys know better nou kapab wè nou wè bagay la son bagay ki pou fè m pa wè bouton parèt ban moun kap vin tounen Michael Jackson sou nou nap sanble makak mache sou moun tankou grimas nan figi moun nan gwo peyi nou. Yap fè reklam pou kansè. Wi, kite l pou li, kite l pou Jomeken ki gen foli, ki gen foli vin tounen blan, vin tounen light skin. Nou pa bezwen bagay sa. Nou nan New York lan, chache dermatologist pou nou ranje figi nou, pa vye tenten bagay sa. Wap swiv. Reyini, reyini an granmoun, an granmoun, an granmoun. E bay Joe, paske telefòn nou pa bon. Gwosè granmoun tankou achte yon bon iPhone ou bon Galaxy 8 pou w ka gade live. Ou pa ka gade live la ou pa ka tande. Ebyen al dòmi. Good night. Good night Joe. Merde le monde. Kite Soso la. Alo, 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 alo. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun. M ap salye Crackmani sou track sa. Pale avè l. Bon, ban m di w yon bagay Ralph. Kòman fè Mani pa janm pa janm monte sou Faby k te joure l la? Kòm li te di te gen yon fi k te gate po l, m pa janm tande l pale de fi k te gate po a. Se moun sa yo l pè? Ey banm chante yon ti chante pou ou. Sak pa renmen Raldouf, men Raldouf, kolangyèt manman yo, bay. Tèt chaje, so, rèl bò pa ka stop ou konprann, fanatik yo ap rele la, bon, fò ou pale, konprann. E, bon, ann ka fè. Alo, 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 alo. Reyini, reyini. An granmoun, an granmoun. Monchè m pa konn pale, m pa konn ni comment, ni pale nan nan sa w ap fè. Men m toujou anba bagay yo, m ap swiv depi depi 2013 m ap swiv ou pa anba. Monchè ou chanpyon tande frè m. Oh, si m chanpyon patnè m, pote twofe a. M deklare w chanpyon. Ok, ban m pale avè w, pandan w ap pale avè m la, èske w ap gade live lan la kounye an la? Sa m ap ki sa? Pandan w ap pale avè m nan la, èske w tande, èske w ap tande live lan la? Wi, m ap gade, non m p ap tande live la. W ap gade l, eskize m, w ap gade l. Ok. Gen moun ki di m konsa ke live la kole, èske se vre? Moun k ap gade w la, èske live la kole vre? Paske m wè gen anpil moun, m gen 1400 moun k ap gade m la pou moun ap inbox mwen, e premyèman, Mila Joe fè m konnen ke live la kole. Fèmen Facebook la epi reouvè l ankò, rebalanse l, refresh li. Mèsi zanmi pa m. Alo, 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 alo. Reyini, reyini an granmoun. Èske w ap gade live lan la ou menm? Wi m ap gade live la. Epi ap di konsa ke live la, live la kole. Ah, vye bout nèg yo gen lanmè. Ann ale. M ap salye Kraklin. Oh, ey, pale avè l, pale avè l, pale avè l, pale avè l. Ok, Ralph 12 ban m di w yon bagay. M pa ka konprann kijan fè yon moun fèk rele li di pou pa moutre timoun Kraklin yo, pa vre? Paske mwen menm, mwen t ap gade live li, paske mwen toujou ale gade nan live, sa k fè m al gade nan live moun sa yo, se pou m ka wè fo fanatik yo, paske lè nou nan gwoup la pou nou ka lave mouda yo, ou konprann sa m di w la? M dakò, m dakò, m dakò, m dakò. Pou nou ka screenshot yo, se sa nou fè, ok? Se sa, e djòb mwen. E djòb nou, e sa li. Ok. Kounya la, m wè li te moutre foto ti pitit ou a, pa vre? Avèk ou menm ki kouche. Ok? Avèk on dam, li t ap joure dam nan. E yo pa konn ki dam li ye, non, yo pa konn ki dam li ye, yo di yon dam. Yo pa konn ki dam li ye. Yo pa konn ki dam. Gade, ou gentan konnen kokorat sa yo pa gen dosye. Paske Radous, w ap fè bagay sa deja depi nan konferans lan. Moun ki pa konnen w, di yo wi, konferans lan. Sa son ansyen, sa son ansyen. Sa son ansyen k ap pale la, yon ansyen. Sa, sa, bagay sa fèt lontan deja. Ou wè sa m ap di w lan la, nou fè sa, ou fè sa lontan deja. Moun ki pa konnen w, moun ki pa konnen w panse ou fèk parèt. Men w la lontan paske nou avè w depi konferans lan, ti gwoup WhatsApp lan, bagay sa yo, bagay lontan. Konferans lan, konferans lan ouvè depi an 2007. E lòt jou la m fèmen l. Nou te la chak swa, epi m pa ka tann pou fè l ankò. Antouka, li moutre ti pitit ou an, ou menm ki kouche avèk on ti dam, on dam, li t ap pale de jan dam nan lèd, li t ap pale de dam sa, ou te fè l sot Ayiti, ou t ap fè l pase mizè. So m pa ka konprann kijan moun yo ap vin di konsa pou pa ka, pou retire timoun yo. Kite timoun yo la, epi fanatik ou la. So, sa vle di konsa ke kòmsi yo gen dwa pase timoun moun, men men m pa gen dwa. Enben ok se sa map di wi epa sa tou banm di w bagay moun yo ap jije on sèl bò bon vrè fanatik ou yo nou menm nou chache Nou konn bagay yo. Nou chache nou konn bagay yo nou anba live tout moun nap swiv kite pitit yo la kite yo la sak pa kontan anbake epi nou reyini an yo enben m pa di anyen mal de timoun yo non nap gade timoun yo oh oh tout timoun se fò gade yo. Pa gen kaka konsa yo konnen tout fanatik ou yo nou menm nou pa nan kaka nou nou gen gran Si w ap mache a la dous fò fò gen kran. Fò gen kran. Yes. Kite timoun yo la epi mwen m ap kontinye ale nan live yo pou m kontinye di yo kaka. Yes. Reyini reyini an granmoun. An granmoun. E m ap salye e Jerry e m ap salye Jerry Hilaire. Misye se yon ansyen tou. Se yon nèg depi lè l piti li lekòl li nan konferans mwen. M salye misye tou. Ansyen wi. Alo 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 alo. Reyini reyini. An granmoun. Hello. Alo. Men granmoun sou. Kote m nan avèk bagay lanmò nan. Hi Tèt Kribich. Oh. Kokobi Kabrak. Oh meni meni meni. Hi Kòk Ravèt Blanch. Meni papa. Skin Cancer. Hi Siwo Sal Gwo Kochon. Hi Max Kaka. Hello Crack Money Precious. Crack Mona foli atis al Florida li kraze bal. Ooh gade ou fò. Reni, ou di yon pawòl la ki vrèman, ki vrèman bèl. Foli atis k al kraze baz. Al kraze baz, li gaye a 17 nèg pou ane sa pou l ka atis. Wouch kè m plen, Reni. Bon m wè sou men w. Anvan l resi fè teyat sa la, konbyen nèg ki kraze? Ooh, ou kwè mas konpa, mas kaka pran pa l. Krak chabi pran pa, chami pran pa l. Ti wòsal pran pa l. Nou pou mezanmi wouch kè m plen. Ban m ale, ban m ale. Ale, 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 ale. Wè n vomi nan reyini la papa. Alo, alo. Yes, alo, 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 alo. Reyini, reyini, an granmoun. An granmoun, an granmoun. E, Ralph, jodi a m t ap gade live a Manny. Manzè t ap di konsa ou atake. Men, lè apre zen an gen Atake, m konn atake moun mwen menm. Bon, kiyès li ye pou m atake l la? Bon, ou pa Blondine Ferdinand ki gen 100 mil moun sou paj ou, si m atake Blondine m ap jwenn nenpòt 20 mil moun. Kisa w ye pou m atake w la? Manzè di konsa ou atake, men apre zen de li menm avè Nerline nan, nou pa t janm pale de li nan sou live nou. Ok, ban m poze w yon kesyon. Li di konsa ke m atake l. Men kounye an Blondine pa janm nan pale avèk moun sou Facebook. Kiyès ki atake Blondine? Yo menm. Oh ok ok. Kounye a la li kanpe nan live li jodi a li di konsa oh se ou ki atake first men chak fwa lè li pran pòz li pap gade live yo li konnen tout sa kap pase li mete yo tout sou live. Ebyen se hi se hi Sentaniz li lap gade w tou lap gade w la hi Sentaniz yes lap gade w lap gade w. So Pierre jodi a li menm li fè live men Pierre gen pi wè chak fwa lè Manny ap fè live li li pran pòz lap bagay bagay kredi li epi lap pouse pwen nou pa vle moun anmède nou ase pouse pwen si nap fè live fè live an nou pou sa nap di defann nan epi esplike nou men chak bagay ki rive sou ba afè king nan nou toujou ap repete sa vle di yo gen fake page ap veye e nap veye yo tou pou nou bloke yo peze bouton dola a Ralph. Enben ok, so m pral peze bouton dola la an granmoun, mèsi dèske w fè m sonje cheri a, paske n ap pale la m bliye l fò m peze l vrèman vre, men men m ap fèk kare peze l mwen menm, so ban m peze l an granmoun. Ok. M te ok. E nou tounen bak ankò la, nou gen yon oditris la avè nou la, so pale avè nou zanmi pa m. Ay krak Nerline Ay krak Manny Ay Mona koko santi koko fini koko chawony. Hey Ralph banm di w yon bagay. Pale avèm. So bese bese e kote wap tande nou an la paske e li Jodi an mwen wè Nerline kap vomi nan yon live lap vomi lap kriye bon sal gen la bon li menm kap atake epil pè. E Nerline banm di w yon bagay koko santi koko chawony latrin kaka kolangyèt manmanw malpwòpte al fout fè twalèt pitit ou chawony. Enben ok, pa gen pwoblèm. Yes, alo, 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 alo. Empereur Ralph Douce. An granmoun. Gen moun k ap di m live la kole la. M pa konprann bagay sa menm. Èske ou menm ou wè live la kole? Di moun yo, di moun yo al achte iPhone. Bon, wi. Bon, al upgrade. Si n ap gade nan vye ti ZTE, m pa konnen jan yo rele l la, yon ti bagay nòmal sa yo gade. Pase m wè m ap byen pase la. Ralph, Ralph, tande, tande. M te rele talè a, bon, m jwenn yon moun ki ban m repons, ban m rele ankò. Bon, m te di, m te mande, m te, bon, m pa t, m pa t di men sa pou Ralph fè. M te jis ba yon sijesyon, kòman w ka rele sa. M te di, bon, m pa wè l nesesè pou ta ekspoze timoun yo. Ou te di m non, ou pa ekspoze yo nan move kondisyon, eksetera. So, gen moun ki di ke dam nan te ekspoze pitit ou tou, yon bagay konsa. Bon, m pa swiv dam nan, m pa konn dam nan, dam nan pa atis mwen. Se yon sèl anperè tout moun konnen nan Facebook la. So, m pa gen rezon pou m al swiv dam nan, m konnen sa l ap poste. Bon, si dam nan te poste pitit ou, m kwè w gen rezon pou poste pitit li tou. Epi, sou sa tou, m ekskize m tou, m pa t konnen sa, ok? Bon, e ou konnen se moun k ap gade, but mwen menm m pa gade live li paske li pa sou paj mwen. Yo fè sa anpil fwa. M pa okipe yo. Ou konprann? E sa k fè m pa, m pa, m pa met foto pitit mwen ankò, m pa fè live avè l ankò paske sa ap tann. Ou mete yon foto pitit ou kounan pou ap voye monte. Epi menm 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 nan dèyè yo. Mwen menm tou sa k fè m te di sa tou se paske m pa t janm konn si fi a te poste pitit ou tou. Si moun nan poste pitit ou sa vle di ou gen dwa pou poste pitit pa l tou. Bon menm si timoun yo inosan, m pa konn si w konprann mwen, timoun yo inosan se vre but poukisa li menm li antre nan pa w? Si w ka fouye dwèt nan je m, se ke m ka fouye dwèt nan je w tou. M pa wè gen pwoblèm nan sa. Enben ok, enben anfòm. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Alo, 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 alo. Reyini, reyini. Yes, gen moun k ap pede di m live la kole. Ou wè live la ou menm? Non, live la pa kole, li bon. Ah, apati de aswè a m ap chanje non Maskata, mwen m ap rele l Dyab Baka. Woy, woy, woy. Paske mwen, a chak fwa m gade nèg sa an verite. M pa ka dòmi leswa menm. Li sanble ak bon dyab la vre wi, dyab baka. Depi a sa m rele l dyab baka. Epi tou, Crack Mona li menm. Si m ta wè moun, moun m wè k ap sipòte Crack Mona konnen pa do figi w se salopri menm jan avè l yo ye. Paske yo pa ka wè Crack Mona ap fè jan de bagay sal sa yo nan figi moun. Pou gen k ap di w je suis Crack Mona, je suis ceci. Nan ki je suis Crack Mona w te ye? Pou moun ap fè malpwòpte sal sa yo nan figi moun mezanmi. Kòman je suis Crack Mona? Bon, jodi a peze tete l. Je suis Crack Mona, men, Ban m pale avè w. Wè bouzen sa yo, ou konn sa l pral di demen? E maji yo te fè dèyè li pa t konnen, yo te ba l, yo te fè l sou. Mezanmi pou moun pou ap mache fè salte konsa nan Facebook, mache fè tout malpwòpte sa yo nan Facebook mezanmi. Lòt jou lap fè yon live la epi l tèlman engra. Fi ki rele tifi pastè a, li pa tcheke pou li menm hay li pa di tout moun yo anba live la di konsa ke salye tifi pastè a, salye tifi pastè a. Li wè live yo, li di oh gade yon pakèt vye kòmèt, moun yo ap joure, moun yo ap sesi, li wè li wè apil salye tifi pastè a, li fè kòmsi l pa wè. Oh li flòch, li flòch tifi pastè a. Sanwont ankò anba live la kap joure moun pou crack Mona, paske a tout crack Mona ap meprize moun yo, yo pa li pa salye l non kounya tifi pastè a menm. Lè mwen menm m te konn pale avèk crack Mona, li te konn di m konsa ke li pap fè moun sa yo sipèsta 1. Crack Mona pap poste anyen sou paj li san w pa ba l kòb. Dezyèmman, ou wè lòt la ap pede voye moute sou li e sentaniz la, ou janm wè l poste krèm sentaniz sou paj li, li pap fè l gratis fò w peye l. Yo sanwont. M sonje, m sonje lè, lè, lè Siwo Sal te di konsa ke l ta pral pran Crack Mona pou te fè movie a epi m te tande tifi pastè a te di konsa ke oh se li menm ki manadjè Crack Mona. Wi, Genlè 5000 dola Siwo Sal te bay, te bay e Crack Mona, genlè, genlè tifi pastè a do pa patisipe ladan l. Oubyen m pa konnen ki, ki kout, ki kèk kout trèt kounye la menm menm Crack Mona do bay tifi pastè a. Li fè live avan yè, dimanch lan. Li pa salye fi a non anba live la, li salye tout moun. L ap voye Crack Nerline monte, l ap l ap salye tout moun, li pa salye. Kounye a tout moun yo la anba live la. Salye tifi pastè a, manman engra, ou engra twòp, li te konn sipòte w, salye tifi pastè a. L ap gade kòmèt yo, epi l ap l ap di konsa, oh gade kòman moun yo ap joure. Gade y ap joure, gade y ap joure. Epi kounye la menm l ap twaze live yo, l ap tòde je l ap twaze live yo. Epi tifi pastè a menm ap joure moun pou Crack Mona. Se yon pakèt madivin sal yo ye ap pote krèk ansanm, yon bann salòp yo ye wi. Reyini, reyini. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Ooh bagay yo lèd, bagay yo lèd, bagay yo lèd. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Allo. Alo, wi. Yes. Cheri, ou genlè vin kache la pou vin pale avè m la. Men granmoun sou. Ti nèg la w nan rad bous ou ye. M nan travay, m pa ka pale pi fò, but fò m pale. Ok. Ralph, ou konn sa k pase? Kè m pa fè m mal pou fanm krèm nan. Paske fanm krèm nan ap fè kòmsi li erez, li gen sesi, li gen sela manti. Bouzen sa mizerab. Ou pa ta ka di m ou gen chat ou si w rete ladan l ou gen poul. Timoun se moun ki renmen, se ti bagay ki renmen poul. Yo ta renmen vin dèyè pisin nan vin benyen. Kounya la pou menm si timoun yo mare w kouche timoun yo pa ka vin nan kay la but at least on lè montre ou pran timoun yo al mennen yo bwè ice cream men montre ou al mennen timoun yo nan McDonald's oubyen yon kote montre nou kote Prince ap jwe avèk lòt timoun yo ok sa vle di madanm sa son pwazon li ye madanm sa son ebola li ye ou wè papa lòt timoun yo pa menm ka kite l kole ansanm avèk timoun yo madanm sa son pèdisyon li ye son fini mwen menm pou Mani Kè m pa fè m mal pou Mani menm. Jodi a la m wè mari la t ap ranse, kè m pa fè m mal pou li. Rezon pou lakèl chak jou l leve nan moun do, chak jou l leve nan moun do. Mwen menm m konn rete m ap gade m di Ralph ap vini pou nou. Depi lè m wè w rete silans ou pa pale a m gentan konnen gon bagay k ap bouyi paske w pa konn ret silans konsa pou w pa pale. Ok. Epi w plen mounda yo. Yo tout bezwen atis sou Facebook e pou fè yo atis Ralph. Depoze nan mounda yo. Mete pou yo. Ou ka wè, bon, ann pran egzanp, Nerline ap fè yon live yèswa. Byen ta, Li met li rete nan yon fènwa nèg la pa la. Y ap pale de Blondy, mwen menm m gen Blondy sou snapchat. M ap gade snap Blondy kote Blondy kouche avèk ti mari l. Kote l podyab. Li di l gran nèg, Blondy malerèz but Blondine pi happy. M ap gade Blondine ki kouche, nèg la kote l l ap fè snap. Epi li menm menm li kouche nan chato a pou kont li. Epi tou kay la vid. Come on now. Yo tout yo bezwen Blondine but yo pa ka ou kòman ou fè siperyè w pa Mezanmi. Blondine ki siperyè. Paske w ap pale de li chak jou. Y ap glorifye Blondine, y ap ba l glwa san l pa konnen se Blondine ki siperyè. Tout moun sa yo mèt al anba. Bon Mani men ou mèt fini avè l paske sa li menm m pa t gen pwoblèm avè l lontan but kounya l fè m degoute m li ranse twòp. Voye l anba nèt nan tou ego pou l pa janm leve ankò. Black. Reyini, reyini ak granmoun. E anvan w ale, m ap di w anpil respè pou paske w nan travay w ap tande mwen, sa k rele yon vrè king. Wi. Yes. Wi, nan travay la m ye la. Yes. Ki ou tèlman king. Bon, m pa Ah, m te, ah, zanmi. Ou nan travay w ap kache pou w rele m. Bèl bagay, an granmoun. Bye. Bye. Yes. Se bagay ki bèl lè w renmen yon show, konprann? Men ni. Nou ouvè lig nan pou moun yo rele, konprann, ou mèt nan travay, ou nan travay, ou dèyè do ma, ou kèlkeswa kote ou ye, se rele jwa nan 347 859 3362. E banm pran yon ti poz, banm pran yon ti poz la, map fè yon peze bouton dola granmoun epi kounye an la, e map vin sou nou. Banm pran moun sa, m pa kite moun sa sou lig nan twòp, e map vini back. Yes, nou tounen back la, nou gen yon moun sou lig nan la, alo, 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 alo. Reyini, reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Di sè Mona, di sè Mona al chèche kote pou mete bounda l. Nini menm avèk ti, ti, tout ti ekip enpav li yo pou kite bounda w an repo mezanmi. Oh, sè Mona twò bouzen, bouzen fini, koko santi, koko latrin. E sa m te gen pou di w rap dous. Yes, hello, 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 hello. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. M salye tout fanatik Ralph yo. E m ap salye tout lòt fanatik ki pa fanatik Ralph yo k ap koute anba live la la. Tout Ayisyen an jeneral. Mwen ta renmen fè yon ti pale avèk ou Ralph aswè an la avèk anpil moun ki kont ou, moun ki avè w, nou tout se Ayisyen, nou tout pale menm lang la a. Ou konprann? E bagay la rèd, li, li lèd anpil. Paske m ap wè Ayisyen rive nan yon nivo, e de jou an jou, se deteryore y ap deteryore. Nou pa gen sa k rele konpasyon. Nou pa gen sa k rele lanmou. Nou pa gen sa k rele respè youn pou lòt. M pa bezwen konnen w pou m respekte w. M pa bezwen fanmi w pou m respekte w. Jis di fèt ke w pale met menm lang ansanm avèk mwen. Lontan, lè w te konn jwenn yon Ayisyen k pa pale kre, pa pale anglè, nou te konn jwenn anpil lanmou nan men lòt moun pou ede moun yo tradui, men kounye a pa gen bagay konsa, se lanmanman, se sesi, se sela. Sa k ap pase sou Facebook la la, n ap rele l buzz, sesi, sela, men gen moun ki pran l trè serye, ki ap pale de lanmò. Lanmò pa gen jwèt paske lavi se yon kado li ye. Ki vle di ou pa sipoze trèt vi yon moun. Ou pa sipoze trèt fanmi moun nan. Paske lè w atake pitit yon moun, moun nan vin tounen w a granman l tout kalite bèt paske otomatikman ou fè sa se yon defans ke l pran pou li vanje sa w di a. Alò si jounen jodi a la. Tout moun sou Facebook map gade preske tout live yo lèm gon ti tan tout moun di se sa ki atakem anvan men son kote ke l te kòmanse ou konprann sa map diw lan ki vle di menm lè ke yon moun ta atakew ou fon repons men kanpe la menm lè w ta wè moun nan ap rale abiye sa di konsa se dènye fwa map pale avèk ou epi sa w tande a tou l fè 50 live aprè ok map gade gon dam la li menm ke zen sa pa zen l ditou. Kote ke yo akize se ou menm ki bay mari w pou gen restoran. Kounye a w ap mache rele moun malfektè. Kounye a lè yo pran dosye w, yo mete la, y ap di konsa men ke se ou ki te touye mari w tout bon. Sa w pral di kounye a la? Ki do, ki do, m pa konn dosye sa. Ki dosye sa ye la? Madam ki rele Françoise la. Ki moun sa? Kiyès ki Françoise la? M pa konnen ras, pa annuiye m, ou konn sa m ap pale w la. Non, non, m pa konnen, non, m pa konnen, non, franchman, kiyès, kiyès? Premyèman, lè l kòmanse, ban m di w, lè l kòmanse, se bif bagay whatever, m di menm avèk Nina, Maïcha a, and then kounya la, lè bagay Nina, Maïcha kontinye frèt, l ale, l al eseye fè yon ti danse, m pa konnen si se ren li pa ka bwase byen, moun yo bat chalbare dèyè l, Kounye an la, ou antre lan yon bif ant Nerline, Ralph avèk ki moun sa ankò, ou mande anraje, w ap joure, w ap sesi, w ap sela. Nina? Non, non, e pa Nina. Fi ki rele Françoise la. M pa konn kès se Françoise la. Voye foto l mwen nan, voye l mwen nan inbox, paske m pa konn kiyès sa. Ok, but li fè konnen ke se li menm ou rele Sè Tanine. Èske l popilè sou Facebook? Èske l gen followers kap. M pa, bon mwen menm Ralph se lan bagay Nina Maïcha m te konn wè li, epi m wè l al eseye fè yon ti danse, fi a pa menm ka danse, ki vle di se yon moun kap chache popilarite. Ou gen ti restoran ou pa vre? M pa konnen. Si l popilè, m ap gade konbyen followers li genyen. Si l pa gen plis followers pase m, si l pa gen menm yon 100 000 moun, m pap fè bif avè l. But, m pa konn kiyès li. Ban m di w Ralph, se paske li vini l ap fè sa, ki vle di ban m di w yon ti bagay. Se pa yon kesyon de dosye non, nou tout la. Menm lè ke se pa yon dosye lan leta, men gon bagay ke nou fè lan vi nou, ke nou pa tèlman fyè de li. Ou konprann, one way or the other. Pa gen moun ki sou latè ki pafè. Ok, kounye a bagay la rive, se yon kesyon de pitit. Sa ap choute sou pitit sa. Pandan se tan, timoun yo se ti inosan yo ye. Se fiti yon peyi yo li ye. Se fiti, m kapab di se fiti vyeyès nou, paske lè nou vye, se timoun sa ki pou kanpe pou nou. Alò, ban m di w ti bagay, si ke ou menm ou pa vle met, ou pa ta renmen m mete pitit ou, ou pa ka mete pitit pa m. Ou konprann jan m, se pou jwe jwèt la yon fair game. Paske kounye a la, ou mèt te kanpe w di m tout kalite betiz ki genyen, ou mèt te fout m yon kalòt, m ap mete m kòm yon manrijann pou m goumen ansanm avè w. Men di moman ke w manyen pitit mwen, kounye a se touye m pral dèyè touye w, paske pa gen jwèt lan sa. Ok? E bagay yo gen maji ki fèt ladan yo. Dam sa, madam Pierre la, kou l pale, li rele fanmi l ann Ayiti, e ke pou li pale manman l, men se tout moun ki gen fanmi. Lè fini ankò tou, ou konnen ou fè maji pou divize Nerline avèk Ralph, Manni Dòdòj. Li fè l, ok, poutèt pou, e, kòman, pou Nerline ka tounen back a li menm, li fè maji pou divize ou menm avèk Nerline. Kòman w fè konnen l fè maji pou menm? Mwen menm, sa w wè m di w la, m konnen l de bòn. Eh, radòt, monchè. Men, men, non, m pa konnen non, m vle di w radòt la, men m gen dwa konnen mwen. Se pa maji kòmsi m ta di w maji pou touye w pou bagay, non. Non, non, pa vre, radòt sa. Non, non, tann, tann, tande byen. Li genlè fè maji pou parèy li a, pa pou mwen. Paske menm maji kaka sa yo m pa kwè ladan yo menm, e pa ka rive m tou menm. Enben, bon, si moun nan whatever li pran plezi l pou l ap fè maji, ki vle di, bon m di w yon ti bagay. Bagay la, lè Bon, poukisa tout bagay nou pale nou menm nou di se maji nou menm? Bon, kòman w fè konnen maji, Tina? Ban m yon ti bagay. M mèt t ap radote nan telefòn nan la avèk ou. Mwen mèt te joure w. Mwen menm sa m vle fè nou konprann ke an nou pale, an nou kenbe sa kòm yon buzz. Men nou pa bezwen kòmsi m ta di w ap trèt vi lòt, kòmsi m ta di w panse se sèl nou menm ki kapab fè sesi sela. Sè Mona, li vle fè movie li menm kòm mwen e pèsonèlman m kanpe m di sa s on movie makrèl ke li ye. Paske premyèman, kisa ki yon film? On film, s on istwa ke nou pral eseye fè pase lan televizyon pou tout moun kapab wè. Fòk li ekri. Fòk ke ou kapab pèfòme. Fòk a retni yon seri de bagay. Ok, m ka konprann se yo, ann di se yon event, jan yo di l lan, ki, ke li bezwen eksplike. Men fò ta, kòmsi m ta di w event sa, fò ta fè ladan l. Fò kaka w fè yo tou. Fò ka gen grenn nan mouda w pou di men ki kaka w te fè ki te pwovoke tèl sitiyasyon. Se pa chita w ap blame yon sèl pati and then kounye a menm pou soti klè, pou soti tankou yon dyaman lan movie an, which is ou te pwovoke anpil bagay. Mwen m pap m pap ankouraje vyolans, men gen anpil bagay nou kapab wè atitid sè Mona, se pa yon moun ki kòm kòmsi m ta kapab di w, ki kapab kenbe yon zanmitay. E make sa m di nou an, se pa sa m ta swete. Anpil moun ou wè k ap sipòte sè Mona la, m ka mouri jodi a, m ka mouri demen, n ap tande rèl ka madanm makorèl. Fò nou kapab wè konpòtman yon moun, lè moun nan se yon bagay ke l bezwen pou l retire kò li, epi l ap mache itilize anpil moun. Yon sèl bagay tou m ap bay anpil konsèy. Nou menm manman ki sou Facebook la la, pou moun pa ranse avèk pitit nou, fòk nou fyè de pitit nou, kanpe pou pitit nou. Lè nou gon inèdtan spend li avèk pitit nou, paske ban m di w yon ti bagay, ou ka wè ou byen kanpe la, ou ka wè w byen chita la, ou gen dwa doktè pa menm janm di ke ou soufri menm tansyon menm, epi guess what, aprè midi an, li pa pou ou, ou mouri kite Men poukisa l pa fè maji? Poukisa l pa fè maji pou l pèdi pwa pito? Dyab sa yo menm, kisa, dyab sa pa itil anyen. Se pou l fè maji pou l pèdi pwa. Non, ah, bon, m pale w, wè Manny Dòdòj, wè m just fon pase sou la, sou sa, s on lost case li ye. Se pa yon bagay yon moun ta menm sipoze focus menm. Bon, se yo menm ki vin nan bay maji sa la, nan maji, on. Konbyen maji ou wè k fèt? Enben kite l fè maji, bon, kite l fè maji. Ou genlè wè l, ou menm, Pa gen maji ki fèt ki pa fèt non. Konbyen maji ou wè k fèt dèyè m la mwen menm? Ban m pale w, pa gen anyen ki cho ki pa frèt. Pa gen, mete yon lèt sou dife a la, l ap bouyi, li monte, w ap wè l kimen, l ap desann kanmenm. Tout sa k cho l frèt. Tande? Alò, bagay sa li sipoze stop. Ke, ou menm kòm papa, lòt medam yo kòm manman. Paske mwen, mwen gen 2 ti pitit la Bondye ban mwen, gen de lè m Cheri pa gade ale m. Hein? Pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w de mwen menm. Non, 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 bon, ban m pale w, ou konn sa k fè m di l, it don't matter ke ou fè l ou pa fè l, men se jis yon konsèy m ap pòte, ki vle di, etan ke w papa gade lòtrejou, se te avèk anpil fyète pou wè jan w sansib pou afè, afè papa ou, paske ou tyen aske fòk moun ki nan antouraj ou ta di w bòn fèt dè pè paske w fè travay ou kòm yon papa. Ou konprann sa m di w? Se sa k fè m sou pwen sa. E anpil lòt papa k ap tande a tou, m ta swete yo pran leson, anpil manman k ap tande la, kote rich, kote pòv, kote blan, kote nwa, nou tout se manman, nou tout te pran doulè a. Alò, kèlkeswa w te gen yon minit, pitit ou se antoure sa avèk lanmou. Paske yo enpav. Yo pa gen anyen pou yo fè ki fè ke yo menm, yo vin atake vakabon sal ki pou ap mete dosye yo deyò, m ap fèk kare ekspoze yo. Pa gen moun k ap di m stop e m p ap ka fè anyen pou yo. M ap fèk kare ekspoze tout moun. Bon, kounye chanje m chanje kounye a wi. Sa vle di kwa ke depi w on moun, m pa atake moun, sou paj mwen m ap chill. Depi w on moun ou fache de sa m ap fè a la, ou panche mal sou mwen. Li mèt se manman w, frè w, sè w, m ap ekspoze tout. Sa fè youn. Menm si bebe lakay la, m p ap tande anyen ankò, Mila, Tina. Sa se ke w ap pale, ou vin pale a de bagay maji, m pa kontan ditou. Bann kote w jwenn ak pawòl maji w lan la. Paske lè moun ap pale de bagay maji w fè sou Facebook, franchman men menm, Mwen menm ki la, mwen menm poko janm wè yon moun limen yon menm yon tèt balèn pou mwen. Paske si yon moun ta limen yon tèt balèn pou mwen sèlman, m pa premyèman, m pa believe ke moun nan Facebook kapab fè maji kote m ye a pou l vin pran m tou, sa fè 1. M pa konn manje lakay moun, m pa konn mache kay moun, m ap bwè lakay moun pou ta fè maji dèyè m, sa fè 2. Twazyèmman tou, mwen menm, yon moun ta manke limen yon tèt balèn dèyè m sèlman, w ap jwenn. Paske moun ki konnen konnen. M pa janm vin la m pale de lougarou, de maji. Enben genlè, maji genlè pa egziste paske dat m ap pale la anyen poko ka rive m toujou. M nan dèyè yo an granmoun mwen menm. Ban m voye w ale, ban m voye w, ban m lòt moun, ban m pran lòt moun Tina. Ou pa lè w vin pale la bay maji, w ap pale lòt pawòl la, sa w ap di w pa enterese m ditou. Ba de ba la maji a vini, ou gate sanm. Alo, alo, alo. Bonswa Reyini. Bay maji sa. Hello, hello. Yes. Ralph, ban m di w yon bagay. Ou te mèt a vin. Hello, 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 hello. Yes. Hello? On moun rele yon ligne pa pale li menm. Ah bon. 347 859 3362. Pale m de maji. Mwen rele emisyon pale yo fè maji. Maji pou sesi sela. Non, pa pa di m bagay konsa pase men menm nou kwè nan tout radòt. Ki bagay maji sa? Hello Reyini Reyini. Yes. Anzan. But Ralph, nou menm pandan wap di bagay maji a ou pa dakò, m ka konprann sa. Men pa bliye, nou leve ladann, nou pa ou pa believe li m aksepte avè w. So, banm pale avè w, ki maji ki fèt la ou menm, daprè ou menm? Mwen menm, daprè mwen menm, li sanble Mani fè maji. Premye moun Nerline rele lè l gen diskisyon avè w la se Mani. Poukisa l pa rele yon lòt moun? Mani, Mani ka fè maji a vre. Paske premye moun Nerline rele li pa t gen anyen avè w. Apa n pa pale maji, kòmsi gwo bout kaka sa ka fè maji dèyè moun? Premye moun Nerline mande antant pou l al fè baz se Mani li rele pou l al fè baz. Li fè maji pou fanm parèy li a. Nerline pa t gen anyen ansanm avè w, m pa ka konprann kot diskisyon sa sòti. Ou menm a Nerline se te yon sèl, li jis, Nerline toujou ap bay opinyon l nan show a, denkou ou fache a Nerline. Mani menm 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 li la, menm kote al li monte sou live, li gentan gen pwoblèm ansanm avèk Kòman la reine d'Haïti fi sa sanwont pou jan moun sa yo te kanpe pou li jounen jodi an li abandone li pa janm fè okenn komesyon pou la reine d'Haïti ankò li sanwont twòp m pa gen pwoblèm li byen avèk Mirlande non mwen wè li lap fete li te gentan li pa janm pale de Ralph menm kote lap pale de Ralph li jwenn jistis li gentan ap jourew. Ki radòt sa? Mani fè maji a vre. Nou chanje chon an maji kounye an la wi maji k fèt. Mani fè maji yon sèl bagay Ralph kite sa se sa m te kapab di Nerline di l kite sa m ta swete Nerline kite sa ou menm ou kite sa epi lavi kontinye. M pap kite sa bon men menm poutèt bagay maji a bon m pap kite sa menm maten gade m pral fon m pral fon nevèn. Mani fè maji Mani fè maji non krak pyè krak pyè gen kote gen kote Mani fè maji tou. Krak Pyè, Pyè, Pyè ki fè li, Pyè menm granmoun salte di sa papal pa jwe nan Facebook la gen dyab mezanmi gon moun kap fon live la Paula la France live la koupe nenpòt 5 fwa ou wè sa poko rive w So sa di konsa ke maji a fè live la koupe nenpòt 5 fwa pou l pa pale. Wi Paula, Paula la France ki konn fè ki konn fè show pou pwodwi l yo. Oh e Poli, Poli e pa la France Poli non. Poli, Poli rete la Suède e pa la France. Poli wap pale de Poli. Poli, poli, nan Facebook gen anpil maji, gon ti dam ki kretyèn la, epi chak poste l poste foto l nan Facebook, l ap mande priyè, dyab la atake l, ki lè ki konn ap ki konn ap bay mesaj? Men, men kòman fè, ok, m ta ok, poukisa dyab la atake tout moun sa poko janm atake mwen menm? Ralph, Ralph, mwen menm m renmen show la, m ap m ap swiv ou m pa ka di w, mwen menm m pa kòmante, gon pakèt bagay ke m pa fè, e paske poutèt mari m, li M konnen li pa renmen jan de bagay sa m oblije on ti jan rete lwen men menm si se kachèt nan twalèt fò m ale m al tande reyini reyini an granmoun an granmoun an granmoun an ok anfòm an granmoun gen anpil maji k ap fèt paske a bagay yo pa t konsa Nerline rete on sèl kou li anraje Ralph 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 san ke w pa gen anyen avè l. rele Mona. Bagay la vin menm kote a Nerline pa wè lòt moun pou l rele, se Mani. Poukisa l pa t rele yon lòt moun li te gen pwoblèm priz de bouch ansanm avè l? Krak Pyè gentan kontan, Mani gentan kontan. Pandansetan Mani, menm kote yo tou Mani se nan mouda Ralph l ap mete. Nan mouda Ralph. Poukisa l pa joure Nerline ki t ap sal mouda l? Fi sa tèlman sanwont, m te tèlman konn ap kriye pou sa Nerline pale de manman w, pale de tout moun. Li pa lage okenn fot sou Nerline non. Ralph, Ralph this, Ralph that. Li pa di anyen, Nerline pa t fè l anyen, se kòmsi rien n'était. Se Ralph ki te fè m, Ralph ki te fè m. Gen kote Ya menm menm ap mete dosye, men sak pase, men sak pase, bagay la li lè li tan pou l fini. Nerline move on, Ralph move on, life goes on, do your job. M pa renmen jan de bagay, vye diskisyon, pitit ap antre, manman ap antre, bagay sa yo nonsense, that's privacy mwen, m renmen ti buzz mwen, m renmen tande ti buzz mwen, that's it. Se ti buzz mwen m renmen tande. Se bèl bagay lè Ralph ap fè ti buzz li. Woy men Geraldine la, m kouri m al gad Geraldine. Woy men Mona la, m kouri m al gade l. Lè w pale de sè Mona w ap bay ti blag. Sè Mona li menm menm se plezi l mete. M pa janm konn tande kote, m pa janm tande kote sè Mona ap joure Ralph ap di vye betiz. Yon lòt moun ka di, li ka di vye mo moun ap repete. Men se ti buzz lan k ap di, a sè Mona tèl bagay, tèl bagay. Ebyen dyab la frape. Dyab la frape, dyab la frape. Dyab la frape, li frape vre, li frape, li frape Nerline. Li pa frape w non, paske Nerline al, Nerline te fè bagay la cho twòp. E kòmsi ou si w gen pwoblèm ak yon moun, ou fin diskite l, ou pa ka menm kote ou gen pwoblèm avèk moun nan, ou monte sou live. Ralph, ou pa t tande Ralph, pran yon ti tan, kite sa fèt ou pale pwofesyonèl. But menm kote al monte la, degade di yon pakèt vye bagay ki te pase Nerline nan, li pa gen sekrè pou ou menm tèt li. Gen dwa fin pale la jodi an, ou wè rete l di konsa ke oh, Tèl bagay, tèl bagay, m te pale a yon moun. Ou te pale a yon moun, sa rete privacy, ou pa bezwen ap repete li nan live ou. Si dyab la atake e fanm krèm nan, l ap manje l tou wi. Se, ou pa premye moun l al rele kòmsi Mani fè l jwenn, m jwenn jistis mwen. Sa w di a gen dwa sa paske menm kote li rele, li rele lòt la vrèman vre gade, li ka manje l wi. Se menm kote a, m fin rele Mani dabò, mwen jwenn rezilta, mwen jwenn rezilta, m jwenn rezilta, sa m di Mani, èske w wè se Mani an menm yon lòt bagay, paske lè sa l t ap tann. Bon m rele w paske maji a cho fòk m rele Mani Dòdòz. Maji a cho fòk m rele Mani Dòdòz. Epi Mani Dòdòz ki konn sa l fè. E Ralph li te bezwen li pa di Nerline ou te fè m sa k pa bon. Ou te fè m sa k pa bon nan life la. M padone w. Men Ralph this, Ralph that. Madanm sa sanwont li gra. Epi se yon vòlè li ye vre. Lè w rele l pou bagay. Pou l fè bagay sosyal pou ou konn sa l di? Baby, honey. Ou pa pale avèk kostomè konsa, kostomè a pa zanmi w Annie, m rele l m al pran l sou tès Annie, ok baby, Annie, wè se sou vòlè l ye, lè w tande ti vwa Annie sa yo, kounye a w pral ale, l ap al pran sosyal ou. Mwen menm m twouve sa ineksplikab pou yon moun gen dosye pou ap fè jan de travay sa yo, sa yo pa bon. Mwen m teste Mani deja, Mani an se yon malfektèz li ye vre. Ok, reyini reyini an granmoun pa pran lòt moun. Enben w granmoun. Ban m pran yon ti poz la, pase m tande maji, ban m gade m wè. So, konbyen lougawou ki gen sou Facebook la menm? Blondine lougawou, pi gwo lougawou a lepòk te Blondine li manje moun. Manman Blondine se lougawou. Tout moun se lougawou. Sa ki wè zonbi. M pa konprann bagay sa. M poko janm wè zonbi, m pa konprann bagay sa. Si w konnen se lougawou. Ebyen, dyab sa yo menm menm, yo pè m. M poko janm wè dyab yo atake m mwen menm, m pa konprann bagay sa. Genlè, nou tout ap pale ke nou fè louga, nou lougawou, nou fè maji. Bon, e mwen menm menm menm? Kòman fè anyen pa ka frape m nan Facebook la? Kote m ye devan dèyè telefòn nan, m ap fèk kare pale. Maykwofòn mwen nan men m. N ap gade m la, m ap fèk kare pale. M ap fèk kare poste an granmoun. Sa k fache, bwè klowòks, pann tèt ou. Paj mwen pou mwen l ye. Kote m chita la, m pa voye anmède pyès moun. Wè m se moun, lè m gen rezon m gade, m ap kaka sou ou. Depi m gen rezon m, ou kaka. Depi w kite m gen rezon sou ou kaka. Dayè w antò, gade kote m chita a. Ou mèt te dyab lisifè, kèlkeswa sa w ye a, depi w antò kaka. E sa fè m toujou di w moun pa rive sou mwen. M son moun ki gen yon dwòl de tanperaman. Depi w rive sou mwen mal, gade. M ap tèlman bay dosye w. Hum! Lougawou ah Gate sanm la kounya. Nan se te gate sanm menm la kounya. Nou nou gate cho a kounya la. Yon bagay lougawou fè makak. Lougawou. E maji k fèt. Kòman fè kwè nan maji konsa nou menm? Alo, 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 alo. Ralph, Orlando branche, Orlando ap gade w la Ralph, wap fon travay serye sou Facebook. So ou menm e maji, e maji tou, nan maji ou vin la? Non m pa nan maji, mwen menm sè bon lè pou la Ayiti, vye ti pyès a vay fin an jan, vye bout chonk voye tout ale. Yeah, e sa pou pale, yeah Trump, e Trump ki gwo, e pi gwo bon, pi gwo malfektè e Trump paske l pa voye tout moun ale, yeah, yeah. Men gwo dyab la. Lougarou se Trump ki lougarou a, se pou Trump lave moun sa voye monte yo. E kounye a pale, kounye a, e sa, e sa, yeah, yeah, wap pale byen kounye a la. Orlando branche rap, Orlando gon pakèt ki pa gen papye yo pa konn Orlando branche, wi. Wi ouvè kòy, bon gen pou sak rele Merline nan k sanble w mò a fanm sa m pa ka wèl sou Facebook menm. Humm. Enben ok an granmoun. Ok an granmoun reyini. An granmoun an granmoun. Alo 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 alo. Hello. Hello. Yes. Sa se Ralph? Sa se yon manbo k rele, yon manbo k rele la, yon manbo? Si m te manbo m tap manman w Ralph. E manbo, e manbo ye? Ann ranse la. Alo, alo, alo. M pa pran moun, m pa pran moun k ap rele e ki, m wè gen moun Boston la, k ap rele nan nimewo m nan la, m pa, m pa, m pa pran l. Lè fin depi se moun k ap vin pale bagay baka la, m pa pran moun k ap vin pale bagay baka la menm, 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 menm. E m pa vle moun k ap vin di m Ralph tou. Men granmoun sou nou, reyini pou reyini an granmoun. Yes. Reyini, reyini an granmoun. Yes. Pale m de bagay baka, pakèt bann rans. Nou kwè nan maji twòp menm. Ou konn ayisyen, ayisyen pa, yo pa regle lòt bagay, bagay maji sèlman yo regle. Maji. Sa n pran la? Nou pa fè sa nou menm, sa nou pou jan manyen menm. Ralph, ban m lage yon dosye nan men w ki trè cho la. Ban m dosye a. Ti Chami k ap bat kò l, di Ti Chami pran tèt li tande, di l al veye bouda madanm ni k ap plede koupe. Ou pa konn dosye sa Ralph? M pa konn dosye a, pote l ban mwen. Ti Chami te fou paske madanm ni ap plede kouche avèk tout ti mesye Chachou Boys yo, tout ti mesye nan ri Libète yo, etan Gonayiv, tout ti mesye ri Lozama yo Gonayiv, madanm ni kouche ansanm avèk tout, li te fou, misye te fin pèdi karyè l nèt, menm kamera nan men l yo, li te konn ap vann li, mete l nan plan pou l achte bòz pou l fimen pase fi a konyen sou li, di ti Chami gen moun ki konnen l la, di ti Chami gen moun Gonayiv k ap swiv ou, gen moun Gonayiv ki fanatik King nan, di ti Chami pran tèt li. Nou konn dosye l, lap vin pran pòz li ap vin kanpe ap pale de sè Mona, sè Mona sesi, sè Mona sela, lap pale de king nan. Di yo, yo konnen w se king of kings. An granmoun, an granmoun. King of kings. Bon, ou menm kap pale a la ou menm, gade dyab la kite w pale konsa ou menm. Dyab, mwen pa pè dyab mwen menm, m deja dyab pou tèt mwen, m deja dyab pa, dyab pa, dyab pa manje dyab. Dyab fè dyab pè. Mwen m pa pè nan dyab yo. Mwen m pa pè nan dyab yo mwen menm. Mwen mwen te dyab. Bon m deja dyab pou tèt mwen deja. Dyab pa ka fè m anyen. Ayisyen depi yo pale e dyab, pa okipe moun yo. Yo fè afè yo vre wi. But de bagay gwo siwo a li menm gen moun nan dedin. Ralph ou konnen jiskaprezan moun nan peyi gwo siwo se nan bwa y ap kaka? Pa gen twalèt non menm menm latrin pa genyen ti dedin. Nan ka nan latrin nan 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 bwa yo pral twalèt nan nan bwa epi yap siye dèyè yo a wòch bon pawòl map ba ou a. Pase e moun e moun e moun Gonayiv mwen ye m konnen sa map di a. E pa pale map pale Gonayiv mal non. Dayè yo pa sòti Gonayiv tou yo sòti andeyò jiskaprezan moun nan peyi yo ap kaka nan raje kaka atè siye bouda yo a wòch. Bann la, pa okipe yo. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Banm peze bouton do la. Yes. Ou poko pare, ou pa ka rele non wap vin di m wi. Alo, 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 alo. Hello? Alo. Yes. Alo, madanm pale avè m nan telefòn, ou pa bezwen ap tande m la, nan lòt bagay la, li pa fè sans ditou. Yes. Alo, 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 alo. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun. M ap rele la m resi jwenn ou Ralph. Kòman w ye? Wi, m pa mal non. Sèl sa m ap di w, pa okipe ti vagabòn, ti vagabon k ap radote sou Facebook la. Paske lè m ap swiv ou, m wè ede w te konn ede yo. W ap swiv, anpil nan yo e mwen ki te konn ap pete vè nan vant yo ede yo, tande. Wi, retire vè nan vant yo. W ap swiv, pale avè yo. Oh, men mwen zonbi anndan kay la, Ralph vin ede m, Ralph ban m Ralph this, Ralph that. So, si moun nan kapab di w li wè zonbi anndan lakay li, Ralph vin etire w. Wè di kon a ki, genlè, genlè m se Lesenyè. Li tounen yon vè nan dèyè w. Sèl sa m ka di w, pa okipe yo, Ralph. Paske sè Mona l te vin Florida e kraze l te vin kraze baz, baz sa l pral kraze l tou. Paske Nou gen pou n tande rèl. Ti Jami pa fouti pa koupe l. Se sa m ka di w pa okipe yon bann kokorat Ralph, ou gentan kote w rive a, yo pa ka rive la. Se sa m ka di w pa okipe kokorat yo. Yon bann kaka rat. W ap swiv? M ale Ralph. An granmoun, an granmoun. Yep. So, e, e, nou vin gate chwa nan bagay, e, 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 maji nou an la. Nou pa t sipoze rive lè nou pale pawòl maji. E lè fini ankò tou, m pa gen pwoblèm sa paske, e, m gen frè, e, Stanley ki avè m la tou. M se gwo malfektè. Bon, e, m pral lage dosye a nan mwen, e, frè Boko. Nan tande bagay sa yo ri m ap ri paske mwen menm m pa franchman, e, premyèman, e makak k ap fèt. Makak k ap fèt. Makak k ap fèt. E maji. M pa pale ankò. Pa gen kaka konsa. Nou pral fè yon nevèn la. Ou konn sa k rele yon nevèn? Nou pral fè 9 jou. Operasyon manch long. Yo di A, n ap di B. Yes. Kounye a m vire bagay yo kounye an la. Paske gen de moun lè w wè w pa reponn yo, kaka voye men bagay sa. Bon men menm jwenn m jwenn posibilite pou m peze bouton dola bon mwen tou gade. Operasyon manch long. A est egal a B. Pa nan rans. Manch long. Manch long. Yes. Yes, hello, hello. Yes, yes, yes. Reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Tann, yes. Ralph, ou kwè Jacqueline te di l pral mete, li pral fè Sè Mona ale Hollywood? Oh wi, vrèman vre, m pa konprann djab la genlè pa fè sa. An, m tande l t ap mennen n Hollywood, e pou l mennen n Hollywood. Avèk teyat sa k sot fèt la. Fi a pa konn non pou l bay chyen li. Ala fi, fi sa djòlè. Kòman l ap mennen l Hollywood la menm? L ap pran li mennen l? Ralph. W ap travay, kite yo ranse yo menm. W ap swiv. Ok, reyini, reyini an granmoun. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Bon mwen konbyen tan m gentan gen la? Oh, m pral fèmen show a. Yes, m pral fèmen show a 11 è 20, m pral dòmi. So, premyèman, e sa nou fè la mwen menm? E sa m fè mwen menm? Lè n ap voye monte, m kite nou voye monte men menm vin avèk prèv dosye. Se dosye moun vin met deyò mwen menm. N ap bay tout dosye. Depi dosye a lan men nou n ap bay li. E m fèk kare bay li. Operasyon manch long. Operasyon A est egal a B. Ou voye kaka, gade demen bonè bonè, operasyon manch long. Operasyon manch long. Bon genlè maji yo genlè fè m anraje plis, franchman. Lè nou fè maji nou fè m pi anraje, genlè djab la genlè, wè, lè nou fè, wè lè n al kay djab la, epi nou voye dèyè m, ou fè m vin pi anraje. M pa konprann. Djab la pot chans pou mwen, lajan antre plis, bouton dola peze pi rèd, m gen fanm pi rèd epi m ap di kaka pi rèd tou. N ap met dosye deyò pi rèd. Operasyon manch long. Dosye. E gen rès dosye ki nan men m tou, m ap tann ARP pou m mete rès yo. M fèk kare met dosye deyò. Manman baton, papa baton, m ap jwenn tout pitit menm baton. M pa nan rans mwen menm. M poko janm tande y ap di, Je suis Ralph Douce. Yeah, m poko tande Je suis Ralph Douce. M pa janm tande moun ap di Je suis Ralph Douce. Oh, pa fè Ralph Douce sa epi y ap met ti foto m. Je suis Ralph Douce. M pa janm tande bagay sa non, m pa konnen. Epi n ap vin rele telefòn mwen, ap vin pale kaka. Pa rele telefòn mwen menm pou ap vin pale, m pa zanmi nou, ou pa ka vin rele telefòn w ap vin di m pale kaka, m menm pa twò menm ki t ap di, oh, e pa fè sa non, e mwen se Ralph Douce, m wè nou di sa. M fè show mwen, m fè emisyon mwen, an granmoun. Mèsi, m pa bezwen èd. M konn sòlda m yo deja. Yo poze. Y ap swiv bagay yo an granmoun. Epi yo pral dèyè dosye yo. Gen 2 sòlda m voye dèyè yon dosye la. Yo tout anba, gade, gade. Dosye a mèt anba dlo l ap jwenn li. Nan vòlkan l ap foure men l. Li mèt anlè l ap vole. M ap mete dosye yo deyò. Pase n anraje twòp. N ap vòlè afè moun deyò, n ap vin kanpe anfas sitwayen ki pezib. N ap fè kaka deyò epi n ap kanpe devan nèg serye k ap fè yon bagay serye. Dwèt nou poko al lapolis. Mete granmoun sou nou. Nou tande verite blese moun. Verite fèk kare blese moun. N ap mete verite yo deyò. Yon moun pa ka gen 5 pitit w ap kache yo. Kote sa sòti? Kot timoun yo ye? E pa anndan manman w timoun yo ye non, timoun yo nan Facebook. Papa w ekspoze yo. Si m bay non papa e papa timoun yo nan Facebook, nap nou pral mete non l nan Facebook, nap wè foto yo wi. Nap wè foto yo piblik. M pa ka pran foto w mnchè nap vin pale kaka! Si yo pat vle foto timoun yo nan lari, yo te sipoze mete l prive paske nèg la pa zanmi m. Nou vle non nèg la pou nan gade yo tou? M ka ba nou non nèg la sou Facebook wi. Tina byen avèk nèg la. Gen anpil moun ki byen avèk nèg la. Tina e sa fè Tina m te tcheke w. Tina ou byen avèk nèg la tou wi. Yeah. Tina byen ak avèk nèg la tou. Si nou vle non misye m ka ba nou l al gade pou kò nou. Èske nou konprann? M pap pran kòl ankò. So, pou wè timoun yo tout, pou wè timoun yo. So m pa ka jwenn dosye a yo voye l ban mwen, m lage foto, foto te nan albòm mwen. E TMZ m ye, m al dèyè dosye. Paske m tande, nou menm nou se moun ki pafè. Nou pafè, nou pa janm fè anyen, konprann. E kòmsi nou pi bon epi Ralph pa bon. Fò m al gade kote pi bon. Paske lè w kanpe devan m w ap challenge mwen, ou fè m konnen ke w se yon bon moun, mwen menm m se yon vakabon, pa vre? Lè Ralph di w vakabon, oke, m prepoze, m konnen ke Ralph di w vakabon, lavi a e sa l ye. Ou konprann, nou pa gen pwoblèm pran l konsa. Vakabon, pale de manman, pa gen pwoblèm. Lè fini ankò, ti jouman wòwòt wi, paske lè nou di bagay sa m ri. Paske, m te pale a manman w, sa pa jouman. O manman, sa pa jouman toujou. Manman achte krèm nan men w, sa pa jouman. O! Nou pa konn bay jouman. Men verite a blese, pa vre, l blese moun. Kote lè mwen ap pale konsa kounye an la, mwen menm bon podyab, sa n ka di? Ralph, kisa, Ralph lèd. Mwen mete telefòn nan nou wè m. Kisa ankò? Ralph gra, kisa ankò? Ralph. Pa ek serye non, m ka di ek serye non. Men poko janm wè yon serye ki vrèman ki vrèman ebranle Ralph dous. Paske m toujou la. Se lè sa m pi anraje, m pi popilè. M pa wè anyen. Men nou menm, dosye nou rèd. Lè met dosye nou anraje. Ayayay. M pa bezwen wè w kounye an lè w tande m ap pale konsa gade w ap brennen. Di kèt kot nèg sa konn bagay sa yo. Pa ka voye. E gen dosye toujou. M ap ekspoze lavi nou nèt sou Facebook. Paske nou bon. E pa vre pa bon moun nou ye? Fò m montre pèp la nou pa bon moun vrèman vre. Fò m montre ke nou fake. Konprann? Depi w moun ou vin fè bif avè m, se avantaj ou ban mwen apa. Ou ban m gwo avantaj. Paske lè w ban m avantaj sa yo, l bon mwen menn. Bagay ki bèl lè w atis, ou ni pale la ba w epi kounye w la gade zen pete. Sa k ap goumen, sa k ap joure, sa k ap di anmwey, sa k ap fè fo paj vin gade m. Ayayay! E moman, ban m peze bouton dola, e sa k enpòtan, talè. Ok. E, gon moun ki di m konsa ke gade kòmantè la. Ok, gen moun ki di m gade kòmantè yo tou. Sa k gen anba kòmantè an la menm? E, Ralph pral, ah Ralph, si w pa nan achte figi, lage l zen an. Lage zen an. E gason ye Hans. Ki zen ou bezwen tann la blòdè? Kounye tout gason nan zen kounye an la. Talè m bloke w. Si w kite m bloke w pap gentan wè zen an menn. Men moun ap ekri non nèg la. Al al chèche l non menm. Fò nou konn la fami. Yes. Gon moun ki di konsa bloke rat pay. Rat pay menm se bloke m pral e m pral ripòte paj lan pou Facebook retire l nèt sou li menm. Yes. Yes. Se ke sa n fè kounye a la. Ou a gason nèg a kouche sou do, ou lage rès zen an. Poze sanw, w gen la. Si n lage zen yon sèl kou pap gen bòz ankò non apa. Se pou n poze nou n ap tann yo pou n lage rès yo. Epi gade nou gon team la rèd. Oh m gon team rèd kounye papa. M gen 3 sòlda m pral fè la kounye. Kaka voye. Kounye m rive nan yon tan kounye la m al fè bòz a moun li pa fin twò twò bagay but mwen fè sòlda mwen menm. E gade w gade wè sòlda lage nan dèyè w y ap di w kaka ap tout bagay. Fò m fè pepinyè. Ou konprann? Ap fè bòz lontan kounye la m prèske m prèske m prèske retired la kounye la. M prèske retired kounye la m pap ba nou manti so m pral fè jibile m. Gon lè m ap rete m fè yon jibile. Epi kounye an la se se moun ki pral ranplase m kounye an. M poze la ou gade wè m fè tout moun atis. Ok So e m pral lage Chala et on reyèl plezi ke n te la avè mwen m renmen sa. Bravo William. Ralph pa yon zenyè. Ralph se yon jij. Nou lage bagay la jan l ye a. Mezanmi gade bèl bagay. Enhen. Yes, m jwenn moun nan. Mirline Charles. Mirline Charles, that's it. Yes, ou konn sa m renmen avèk moun sa yo, y ap gade w. Yes, gade, gade m la. Mon la, ok, ah yes, m jwenn sa, biw. Yes, yes. Yes. But anyway, so m pral lage nou la. E anpil moun pral pran, anpil moun pral nan rèl la. E n ap tann repons yo pou n fè yo kriye plis. Pou nan se, pral gen kriye kounye an la. Pral gen anpil kriye la, prepare nou. Mete mouchwa nou la pase nou pral kriye. M fin lage pwav la la lò gade wè moun pral rele anmweyy. M lage pwav la, m simen pwav la. Yes. Bonne nuit Nadine. Bonne nuit Vive l'amour. Paola Hernandez bonne nuit. On reyèl plezi pou m te la avè nou la an granmoun. E m pral lage cha a. Pandan ke m pral lage cha a, e tann m ap tann bouton an sinyale la an granmoun. Yo DJ Life, nan zafè fè mizik sou moun fou m ye Isi G Mike Well, yo Tande sa Purchase your tracks today. Instagram live Tout moun nèt vle fè show Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo Woo! Facebook live Instagram live Kounya chaje radyo Chaje ti carel, ti rigolo. Yo, yo, yo. Kounya pa pase kon smartphone. Ou pa bezwen nan kraze kon ka kon platfòm. L ka Galaxy, l ka yon iPhone. Tout moun nèt fin atis, tout moun nèt fin platinum. Men wi papa, yo egziste. Yon sèl kote men se sou Facebook vre. Reyini tout kote. Se la pou mwen se yon sou Ralph Douce vre. Purchase your Gen moun ki like, ki konn bliye pase dwèt nan degrenn je. Ou gen moun k ap gade w, gen moun ki like, ki konn bliye lakay li pa netwaye. Gen moun k ap gade w, bagay sa pran lemonn. Telefòn mwen vibre a chak segonn. Bon entènèt ou fò gen onde. Ou ka gon view konsa tou ou ka gwonde. Facebook live, Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Purchase your tracks Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Yo. M pa gen pwoblèm ou live, men sa w pral di. Vire tounen ou live, anyen ou pap di. Ou pa menm gen anpil moun k ap gade. Ou tou timid pa menm ka pale. Vire tounen se zen Aran ak Sadi. Tanto se sè Mona Hélène Géraldine. Patati patata, la blonde di la planta. Nan Facebook live se moun sa yo k fè la une. Yo konn pase 2 K view. Ou menm atis serye ou gen 2 3 view. Chak jou gen 1 gen 2 gen 3 new. Si w pa fè buzz pale tenten w p ap gon view. Purchase your tracks Facebook live. Gen sa ki p ap renmen m p ap kontan k pral fache. Gen sa tou k ap renmen m k ap twouve m byen pale. Fò m di w byen chak sa m chante. Mwen menm ti mèt kanmenm fò mesaj mwen pase. Yo, m pa kwè m gen anyen pou m fè ankò. M pran beat la pou mwen, m fè twòp atò. Ou konn sa k pase? Just kite refren an woule. Purchase your tracks today. Instagram live. Tout moun nèt vle fè show. Yon vye tab, yon kas, yon grenn mikwo. Facebook live, Instagram live. Kounya chaje radyo, chaje ti carel, ti rigolo. Purchase your tracks today.